Granmoun, ou konn tout bagay yo. Barbecue gen anpil bagay k ap pase la granmoun nan moman lanmò Evelyne nan la menm. M bezwen limyè sou kesyon sa yo la, paske gen anpil enfòmasyon k ap vin jwenn mwen. E avan tou m ap mande w kote Kiki Obed ye nan moman, kote w t al bay Kiki Obed? Kote, nan ki komisarya, nan ki zòn li te ye? E bon mesye Konpa Gustave, premyèman, m ap voye kondoleyans mwen bay fanmi Evelyne Sincère, e dezyèmman mwen vle tout moun k ap gade show sa, k ap tande live sa la, e ke pou nou konnen li lè pou yon fwa pou fanmi yon malerèz jwenn jistis nan peyi sa. E Kiki Obed Joseph, e misye egzakteman nan komisarya, nan sou komisarya Pòtay Sen Joseph. Ok. Misye nan sou komisarya Pòtay Sen Joseph. Live. Entènèt la bay pwoblèm. Entènèt la bay pwoblèm wi mesye. Gade kòman entènèt la vin fè grimas. Yeah, m la, m la, m la, m la. Entènèt la kòmanse fè tenten la granm maten sa la. Yo. Wi. E kontrèman avèk sa moun vle fè kwè, tankou se anndan komisarya a m ta remèt misye, manti. M rive nan yon distans a komisarya, e nou remèt misye nan komisarya, e lè m di nou remèt li an, lòt moun ki te akonpaye nou, nou fè mennen misye nan komisarya, m kanpe a yon distans de komisarya, e ke kote ke nou t ap di polisye yo ke se misye ki tiye elèv lekòl la, e ke pou li pran l mete anndan komisarya. E rezon fè tou, ou wè m te oblije kouri fè live a misye, se paske ou wè nan kòmansman m sot di w fòk pou yon fwa, yon fanmi, yon malerèz jwenn jistis. Se paske nèg yo jodi a ann Ayiti, y ap pran lanmò Evelyne e Sincère ki se timoun Gran Ravin, ki se pitit yon malere, yon malerèz, e w tande Ti Lapli t ap di l, kòmsi si w wè kot manman tifi sa, kot papa tifi sa ap dòmi, si w wè kot papa tifi sa ap dòmi nan yon kay ki pa menm glasiye, se bagay pou ki fè moun mal. So, jodi a nèg yo pa ka itilize lanmò pitit moun yo e yon vakabon. On zenglendo, on chyen, m pa konn ki non pou m ta bay nèg ki fè zak sa, e ke fè sou pitit moun yo, epi jodi a sa ki tris nan dosye a, ou wè gen nèg k ap pran pitit moun yo, y ap pran dosye a epi y ap eseye ba l on koulè politik, e ke pou yo fè kapital politik yo avè l. E Robert Kiki Joseph, misye nan sou komisarya Pòtay Leyogàn nan, e m pa konnen. La Pòtay Leyogàn non, Pòtay Leyogàn oubyen Sen Jozèf? Pòtay Sen Jozèf, Pòtay Sen Jozèf li ye. Pòtay Sen Jozèf. E an palan de Pòtay Sen Jozèf, Pòtay Sen Jozèf, e Jenèf gen kontwòl blòk sa nan men l, pa vre? E blòk sa sanse sou kontwòl yon nèg Jenèf, wi, yeah. Bon, kesyon m ap poze w kounye a, poukisa DCPJ pa al dèyè misye? Poukisa DCPJ e polis, e kòman m te ka di sa, komisarya de Pòtoprens pa al dèyè misye? Kesyon sa w poze la e li menm m ap poze tèt mwen tou. Paske e tout maten an, lè m wè nèg yo pa vin chèche misye, m panse yo t ap vin pran l. Men talè a, w ap remake mwen menm tou m sot fè yon live. E moun ki ap swiv aktyalite yo sou rezo sosyo yo, y ap wè ke m pa konn fè live lannwit pa fasil. M fè live lannwit wi, m fè live lannwit men raman m fè live lannwit. Tout live mwen toujou gwo jounen. N ap remake m sot fè yon live lannwit lan e ke m sot ap denonse sa k ap pase a kote nèg yo ap eseye pran dosye Evelyne Sincère lan pou yo ba l koulè politik, pou yo vin kraze e ke yon stabilite ke nou t ap eseye mete nan peyi a kote ke nou pa vle geto a geto ap goumen, kote ke nèg yo vin ap eseye kraze stabilite sa. Yo zanmi m sa k genyen menm? Nèg yo pou jan moun yo t ap fè tole e ke yo bezwen Obed Kiki Joseph. Jodi a nèg yo pran pretèks m gen yon avi de rechèch dèyè m, e Obed Kiki Joseph gen avi de rechèch dèyè l e ke se mwen k pote l ale. Moun k ap fè analiz, moun ki li nan ti lèt fen ap wè ke nèg yo efektivman te gen yon plan, jan m sot di l nan live mwen an, e ke pou nèg yo te tiye Obed Kiki Joseph, epi pou nèg yo te mete l sou do m. Kòmsi sou do Jenèf an fanmi a li ye, men espesyalman mwen menm kòmsi ki toujou nan tout radyo ap pale, ki toujou nan tout live ap pale de Jenèf an fanmi a li ye. Paske nou di nou t ap chache l. Nou di konsa e ke se li te nan gang Jenèf. Nou di konsa e ke se ti malandren, ti malandren ki rele Morvan nan di konsa e ke Evelyne anba Jenèf, Evelyne konn ap pran nèg pote bay nèg sou bèlè, se sa k fè yo touye l. Kòmsi moun ki byen konprann jan m soti ap gentan wè, kòmsi G9 se yon estrikti ki bay nèg yo pwoblèm, G9 se yon mouvman ke nèg yo pa gen kontwòl e ke gen nèg ki envesti gwo kòb e ke pou yo kraze G9. Kòm nèg yo konnen ke m se yon nèg ki kwè nan dyalòg e ke m se yon nèg ki toujou ap reflechi e ke m pa pral leve goumen avèk okenn nèg nan geto parèy mwen, fòk bagay sa yo fini e ke se nèg yo ki te met zam yo nan geto yo, jodi a nou pa ka met anndan geto yo n ap goumen antre nou. Ok. E ban m poze yon kesyon. Bougòy, ou toujou pa la Bougòy, ou toujou pa la Bougòy, pa vre? Ban m avanse, ban m avanse sa, ban m avanse sa avan kesyon. E m pa konn pale a Bougòy. M toujou pale avèk Ti Lapli, m pale a Ti Lapli anpil. M pale a Ti Lapli anpil epi m te pale avèk Kili yon sèl fwa. Ban m M pale a Kili. E pou la, pandan bagay sa yo ap pase la, bagay Evelyne nan la. Evelyne se Gran Ravin li soti anndan Siyon. Ou konn sa, pa vre? E m aprann sa atravè e dènye fwa la Ti Lapli pale a la. Epi menm kote a tou m tou rele Ti Lapli. Paske gon ekip bagay ki t ap di, m sot fè on pakèt tan m ap pale a Ti Lapli. Ou konprann? E m pale a Ti Lapli, e m te pale a Izo pandan jounen an, kòmsi, e menm m ap eseye moutre nèg yo pa A plis B, kòmsi nou tout, nou se dè viktim, a ki enterè nou tout nou gen pitit fi, ok, a ki enterè e ke pou n ta pran yon jenn demwazèl konsa, m pa bezwen menm si l pa t sot Gran Ravin. Menm si l pa t sot Gran Ravin, e se sa k fè nèg yo ap pwofite de krim sal sa, de krim odye sa pou yo ba l koulè politik. Ban m di w, manyen youn, manyen youn, manyen youn, manyen tout. Eslogan an, pa vre? Yo, manyen youn, manyen tout lan, e pa yon bagay vèbal li ye, e pa yon bagay nan bouch li ye. Ban m esplike w yon bagay. E w ap sonje ke gen yon epòk m te konn ap pale de Ti Lapli. Mwen menm a Ti Lapli nou pa t zanmi paske gen yon ekip bagay ki koz sa, m te nan yon operasyon Gran Ravin e ke te gen polisye udmo ki mouri, nèg ki te pwòch mwen, ki te zanmi m. E w ap sonje gen yon epòk tou m te konn pale de Vilaj de Dye, kote ke m te di, a, m bezwen 20 polisye pou m antre nan Vilaj de Dye. Men, pa t janm gen moun ki te janm pran bagay sa oserye. Okontrè, alepòk, nèg ki ap fè politik isi, ta te bezwen itilize Izo, te bezwen itilize Ti Lapli, e ke nèg sa yo te konn kòmsi ap di bandi pa ap chase bandi. Men yo pa t janm wè kòmsi goumen pou lapè m te bezwen fè a. Men, jodi a m vin fè lapè avèk nèg yo, e pèsonn moun pa t janm eseye frennen seri de bagay ki te konn ap fèt, e nèg yo pa t konn fè l an kachèt, yo te konn di l. Mwen menm se bagay sa yo ki te toujou leve gou kò l te kont seri de bagay ki te konn fèt. Men jodi a, men, men, ban m di w, ban m di w, èske, èske, èske. Jodi a nou fè lapè, ou pa poze, tande, tande, se avè m w ap pale, Gustave. Alèz granmoun. Avè m, a Maroka w ap pale tou wi. Enben, moun sou sa, ban m di w pawòl granmoun. M wè w konn ap fè emisyon a lòt moun, w ap poze kesyon sou kesyon. Lè w poze m yon kesyon, w ap kite m fin elabore, m fin. Non, m wè w ta vle pèdi fil dide a, ou konprann? Non, m pa pèdi fil dide. Mwen vle fè w konprann ke, e, jodi an, e, w ap pale de manyen youn manyen tout lan, mwen vle fè w konnen ke jodi an, Izo se yon alye G9 li ye. Ti Lapli se yon alye G9 li ye. Nenpòt sa ki pase, tankou gen anpil moun k ap di, poukisa si G9 pa nan kidnaping, G9 pa kondane aksyon Ti Lapli te fè a, kote Ti Lapli te avwe se li ki fè kidnaping nan. E G9 kondane aksyon Ti Lapli fè a, men nou pa pral leve goumen ak Ti Lapli pou sa. N ap chita, n ap dyaloge ak Ti Lapli yon fason pou aksyon sa yo ka pa repete ankò. E G9, e manyen youn manyen tout lan, depi w lè pou manyen yon baz G9, ou manyen yon alye G9, epi lè sa nèg yo ap wè si e nan bouch pawòl la ye. Ban m di w. Men, ban m di w, e lè yo manyen yon moun lakay G9? Tankou yo manyen yon moun nan blòk Dèlma nan kote w ye a, e yo manyen yon moun nan blòk Gran Ravin, menm jan yo manyen Evelyne nan menm, kòman reyaksyon an ye menm? Tande, tande, tande byen sa m ap di w lan la. Ou konn pi gwo pwoblèm peyi an genyen? Nou pa kite lajistis, nou pa kite lajistis a lapolis fè travay li. Dosye Evelyne nan, fòk nou kite lajistis a lapolis fè travay li. Obed Kiki Joseph se kòmsi moun nimewo 1 yo endekse nan bagay sa. Kounye a, si Obed Kiki Joseph nan men lapolis, ann kite kounye a dcpj pran l pou yo entèwoje l, dayè nou wè yo pa janm vle al chache l, nou pa konn ki sa k nan tèt yo, ki lide, ki sa y ap prepare. Yo fè m konnen yo anvi lage misye wi. Bon, si yo lage l kounye a, tout moun ap wè klè kounye a, nèg yo gen bagay politik. Yo fè m konnen yo anvi lage misye paske yo fè konnen. Nèg yo pa ka fè nasyon, nèg yo pa ka fè nasyon an gwosè bagay sa. E si menm si fanmi misye ta entèlijan, e menm si yo ta vle lage misye fòk yo ta fè kenbe misye jiskaske yo mennen misye devan lajistis kounye a pou misye al reponn, èske m te konn Babekyou? Èske m konn baz nèg krache dife? Èske misye te nan Jenèf? Li lè pou tout manti sa yo fini paske pitit moun yo mouri. On jenn ti demwazèl, jan m di a ki te ka pitit mwen, paske l ap fè filo, si l ap fè filo. Babekyou. Li ka nan ventèn. Pitit moun yo mouri fò yo jwenn jistis. Nou pa ka ap fè bagay konsa, nou pa ka lage Obed. Sa wè sa sa Paul. Sa e manti, nèg yo pa ka fè peyi a sa. Pou yo ta pran Obed pou yo lage l. E pou nèg yo al pran Obed, yo t ap met kòb dèyè l, yo te di yo bezwen Obed, yo te di Obed te nan sesi, Obed te nan Jenèf, yo te di Obed te sòlda Babekyou. E pou Obed al reponn kesyon pou l di si, e pa avan yè swa, lè m pran l m fè live la, se pa premyè fwa m wè moun konsa nan vi m. E premye fwa w wè Obed nan vi w, jou w fè live la avè l? E. Jou m fè live la avè l la, aprè menm lè mwen ta vide rechèch misye yo sou rezo sosyo yo, Ok. Non, non, an chè e an os, e te pre, jou premye wè l an chè e an os, se jou live la. Aprè lè w ap gade, aprè lè w ap gade live la, nan arete misye a, e premyè fwa m wè misye. Ok. Ban m mande w yon bagay. Robert Joseph, timoun ri Sen Maten l ye? E daprè sa misye di, misye te ret ri Sen Maten, misye fè yon pakèt tan ri Sen Maten, li di l grandi ri Sen Maten. E Sonson avwe m, Sonson avwe m ke misye kòmsi gen manman l nan zòn nan, dayè e kay manman l a papa li al pran l. E se Sonson an pèsòn ki, e Sonson an pèsòn ki al pran misye lakay li. Sonson li menm, e pa premye jou l te wè l li menm. E, non monchè, depi lè misye fè zak la, misye vin nan zòn nan madi. E misye nan zòn nan depi madi. Sonsonn pa konn si misye nan, misye timoun zòn nan, Sonsonn konn misye. Men misye kite zòn nan pandan yon pakèt tan, misye pa t nan zòn nan. Misye retounen nan zòn nan, se aprè l fin, e aprè yo akize l de zak la alò. Mwen menm m pa pral di l fè zak, paske m pa ka kouri ap kondane moun konsa. M viktim de bagay sa yo deja. Men yo fè m konnen. Tande, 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 e sa misye pa poze m kesyon sou kesyon, banm fin reponn. Ou mande m si se kòman bagay, misye al, lè misye fin pale sou radyo, e ke yo retrase apèl misye ale nan zòn ri Sen Maten l ye. Kounye a, misye nan zòn nan depi nan madi. Jou wè nou pran misye wè m fè live la avè l la, se moun nan zòn nan ki vin di Sonsonn ke yo wè misye nan zòn nan. Menm kote a Sonsonn tousuit, Sonsonn debake, Sonsonn al pran misye. Kounye a se lè Sonsonn al pran misye, e lè sa Sonsonn aprann e misye nan zòn nan depi madi. Epi menm kote a Sonsonn di, hum, m p ap remèt misye konsa bay lapolis, ban m rele, ban m rele Babekyou pou fè yon live a misye, pou yo pa al vin di misye te nan G9, misye e pou nou l t ap travay e nou te voye misye fè zak. Sa fè 1. Avan sa, te gentan gen yon moun ki rele m pou dè rezon. Wè kòm se sa m ap di w, nou wè lè w ap goumen gen fòk toujou kenbe yon rezèv. Te gen yon nèg ki te gentan rele m, li di m, yo, m tande yo pran ti patnè ki tiye ti dam nan e kay Sonsonn, fò ta desann al verifye si se vre. M di misye ban m rele. Pandan m di misye ban m rele Sonsonn pou m konn si se vre, pandan m ap rele Sonsonn, Sonsonn di men moun m ta pral rele la patnè. Nèg ki tiye ti dam nan men l nan men m la, fò w desann vin jwenn mwen kounye a pou w fè yon live. Epi menm kote a m desann, m al ri Sen Maten, epi m al jwenn misye. Bagay nèg ap di w misye te Delmasis, misye te si misye pa t janm nan zòn bò lakay mwen. Non, yo fè m konnen ri Sen Maten, Sonsonn ki pran misye. Sa, enfòmasyon sa vin jwenn mwen. E menm jan yo fè m konnen tou, gen 2 nèg la, pami yo on sèten Jameson, se youn nan rezon ki fè moun yo ap plede di Obed t al Sendomeng nan, m kwè gon sèten Jameson ki te patisipe nan zak la ki gentan vole l vin Sendomeng. E sa yo fè m konnen, se selon enfòmasyon m. Gen yon patnè k rele Guito tou, ki patisipe nan sa yo fè m konnen tou. E kiyès ankò, kiyès ankò? Lòt la m pa raple m non an, men m ap, ofirammezi m ap raple m non. Ou wè tout sa yo, ou wè tout sa yo, ou wè tout sa yo, e pou lapolis al pran Obed Kiki Joseph pou yo entèwoje l pou l bay non. Ay non moun sa yo ap di non e premyè fwa m tande yo. Moun sa yo ap di a e pa moun mwen konnen, e pa moun ki nan baz mwen. Ok jan m ap di w lan, e pa moun ki nan baz mwen, e pa moun mwen konnen. Sa vle di m pa pral vin di w kòmsi èske moun sa sove, èske moun nan bay mwen di w, mwen di w se jou m fè live la a misye, mwen rankontre misye. An chè e an os se jou m fè live la m rankontre misye. Sa vle di kisa? Sa vle di m pa pral vin di w kòmsi èske nèg sa yo yo al Sendomeng vre, kiyès ki te la, kiyès ki pa t la, menm m pa sa. Pa konnen. Ok. Èske w panse bagay sa a ka met yon divizyon nan G9? E, bon, bò kote pa m, non. E m ka di bò kote Ti Lapli tou, se non. Rezon, se paske mwen annik di w konsa ke m fin tande vòys Ti Lapli kote li t ap pale a, epi mwen menm mwen rele Ti Lapli. E tout sa ki rive se dyalòg, mwen toujou di dyalòg se yon pi gwo zam li ye. E nou, n ap fè apèl antre nou, n ap pale ke pou nou gade verite a kote l ye, e ke pou nou chache e ke gwoup moun ki bezwen divize nou an. Paske bagay sa yo jan l ye la, e reyaksyon Ti Lapli gen an, e li m t ap genyen. Imajine w ti jenn ti demwazèl sa e Delmasis li te sòti. Epi kòmsi yo te di se nèg Gran Ravin ki te pran l ki fè l sa. M t ap reyaji menm jan. Si kounye a ti dam nan e ti moun Gran Ravin, Ti Lapli konn fanmi l. Ti Lapli kòmsi se nèg k ap fè e ki nan zòn bò lakay li, moun ka di l fè tout vye zak. Li menm gen zak li avwe ke l fè. Men, Ou konn jan, ou konn jan. Tande, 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 tande. Fòk nou aksepte ke Ti Lapli se yon nèg ki ede anpil moun bò lakay li. Sa vle di Ti Lapli se yon lidè li ye bò lakay li. Se yon nèg k ap ede moun bò lakay li. An depi de tout zak m di w yo konn repwoche l ke l fè. Kounye a, e Ti Lapli li menm gen dwa fache pou sa k rive timoun Bwa Kale a, sitou ke moun ap eseye met dosye sa sou do G9. Kounye a, mwen menm m pral dyaloge a Ti Lapli, n ap dyaloge a Izo, tout ekip G9 la ap chita, tout alye yo ap chita, n ap pale pou n moutre Ti Lapli, ann chache verite a kote l ye a, pou n pa kite moun vin met divizyon antre nou. Men, ou konnen bagay sa yo, nouvèl sa yo, jan yo vin, jan y ap sikile nan lari an, konsa yo moute al jwenn Gran Ravin? E non sèlman e konsa y ap moute al jwenn Gran Ravin, men èske w konnen tou, Èske w konnen tou Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Nenel Cassy, André Michel e Don Kato, nèg sa yo gon gwoup moun sou Facebook menm. E ou tande Deracimon Dieuseul di l, seri de mèsenè nèg sa yo peye sou rezo sosyo yo pou ekri tenten sou moun, pou bay seri de fo enfòmasyon, epi pou fè divèsyon. Apa m di w, apa m di w ti vagabon k rele Morvan nan, ti vagabon k rele Morvan nan, ti vòlè k rele Morvan nan, ki nan lapolis pou vòlè. Tande, tande, apa Morvan di tifi a se, tifi a se timoun, e apa Morvan di tifi a se timoun. E li te nan baz G9, li konn pran nèg pote, li konn pran nèg pote bay nèg sou bèlè, e sak fè nèg G9 fè sa. Ki misyon Morvan gen? Morvan se yon nèg ki gen misyon, jan l te pyeje Ti Lapli, li tepe Ti Lapli epi l pibliye voice lan. Gon nouvèl, gon nouvèl konsa ki vin jwenn mwen men m pa, e sa fè m di an, bagay Evelyne nan gen plizyè ang. Gon nouvèl konsa ki vin jwenn mwen, men m pa pibliye nouvèl la paske m poko, m poko konfime nouvèl la. Yo fè m konnen Evelyne te renmen avèk yon ti nèg nan Bèlè, yon bagay konsa. M kwè gon moun ki tap banm yon bagay konsa. Pase yo rele m yon bagay, yo te di m ke li te renmen avèk yon ti nèg nan Bèlè, epi li te renmen ansanm avèk Obed, yon bagay konsa, epi apre sa, e vin gen pwoblèm e nan Bèlè, e yo vin di Evelyne ap pote nouvèl nan Bèlè, te gon bagay konsa ki te vin jwenn mwen tou, m pa. Tande Jonas, Jonas, Jonas tande. M pa konn kote Evelyne rete. Menm jan pou Obed, lè Evelyne mouri, foto l ap pibliye sou rezo sosyo, paske m fè, mwen fè rezo sosyo anpil. M fè rezo sosyo anpil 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 anpil. E m wè foto Evelyne sou rezo sosyo menm jan a tout moun. M wè videyo lanmò l menm jan a tout moun. Zak sa yo vin revòlte m menm jan a tout moun. Kòmsi yo waw, demwazèl lan mouri, bagay sa yo vin revòlte m menm jan a tout moun. Men jounen jodi a, poukisa si nou gen Kiki Obed Joseph nan men nou, nou pa trennen Kiki Obed anndan dcpj pou n al kesyone l, pou n konn tout verite yo? Yo fè konnen paske yo pap pran bandi nan men bandi e sa yo fè konnen. Men. Manti monchè, sa pa egziste okenn kote. Ban m esplike w yon bagay. Men, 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 men lapolis ajenou, lapolis ajenou kèk tan la, pase, men dènyèman la, ti lapli fon, ti lapli fon kidnaping, ti lapli di kidnaping lan lakay li, yo pa moute al dèyè moun nan. Jonas, Jonas, kesyon nèg ap di yo pap pran bandi nan men bandi a pa egziste. M kwè menm, m kwè menm, Gon lwa menm nan peyi Dayiti, nan peyi Dayiti, se pa nan peyi etranje non, ki di, ki di konsa, si w ap pase yon kote ou wè yon moun ap fè yon move zak, ou pa denonse l oubyen ou pa kenbe moun nan, mennen l nan leta, Ou se konplis. ebyen lapolis, lapolis ka arete w pou konplis. Ou se konplis. Yeah, gen konplisite nan sa. Bon, pandan m gen avi de rechèch, pa m se bandi, pa y ap di Babekyou se bandi, m gen avi de rechèch dèyè m nan, bobin li ye. Jodi a n t ap chache yon nèg nou di se li k fè krim nan, yon nèg nou di li se sispèk nimewo 1 nan yon krim, nou pa bezwen konnen l, men se lisifè k te pote l ba nou. Pran l, kesyone l. Kounye a, oke, men sa n ap fè. N ap pran, n ap pran Obed Kiki Joseph, n ap kesyone l, n ap fè l bay tout verite. Èske l te nan Jenèf? Èske l te renmen a tifi a? Kisa k te gen? Pou tout moun konn verite a. Mentnan kounye a, kisa nèg yo pral fè pa lasuit kounye a? Bon, kòm nou di n ap chache Babekyou, sa kontinye chache Babekyou. Pa vin bay moun manti, vin pran pòz kite tifi a kote li a, paske e pa misyon sa a nou gen. Mwen di w sa deja, nèg yo te gen misyon pou yo asasinen Obed, pou yo met chay la sou do m, pou yo met chay la sou do nèg Jenèf, epi pou yo ka divize Jenèf. Mwen sa ke map pran dosye Morvan nan avanm wap kouri tankou Morvan genlè e zanmiw. Morvan? Morvan? Nèg nèg konsa m poko janm pale avèl menm yon jou maten nan vim. Menm yon jou maten. Se malandren sa k kache kòl Canada. Mande Bondye m fou m mòde mounda m 3 fwa pa jou zanmi. Sa m poko janm pale avèl menm yon jou maten. M jire l sou tèt moun ki pi chè pou mwen an. Jiska, tande, tankou Morvan toujou zanmi m la sou WhatsApp, lè m di toujou zanmi m lan. E misye konn ap ekri m voye tout bagay lap fè ban mwen, tankou avan el voye entèvyou l te fè avèk nan radyo san fwontyè avèk Yvnè. Li voye entèvyou a ban mwen kòmsi l voye link lan ban mwen, mwen m tchipe misye, map screenshot tout konvèsasyon sa yo m voye l ba ou si w vle. Misye li voye mwen tchipe misye paske m vin pa Voye yo mwen, voye yo mwen, voye yo mwen, voye yo mwen. M pa, m pa. M vin pa pran Morvan non, m vin pa pran Morvan o serye paske Morvan se youn nan nèg ki pran pwazon l gen chinwa, li toujou gon chinwa. E m te konn toujou ap di Morvan gen seri de fo enfòmasyon pa bay li. Lè Matyas ale, lè Matyas ale nan Jenèf, Morvan te di konsa Matyas sove a 70 mil dola ameriken, plis mwen kwè konbyen mil dola ayisyen. M rele misye nan telefòn, ay m te konn pale a misye anpil. M di Morvan, ou pa ka fè yon emisyon pou pa serye ladan l menn. Sa w ap di yo sipoze kredib. E misye ale menn nou pa nou poko konn poukisa misye ale, nou poko konn pou kot misye ye. Misye ale m pa konn si se twòp presyon goumen ki fè misye ale menn. Ou pa ka di nèg la sove a kòb pou Jenèf. Lè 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 Matyas retounen, m pa janm bliye se yon vandredi, nou desann nan Boston, n al depoze Matyas e e lakay li. M rele misye, m di misye, yo, frè m, e nèg ou te di ki sove a vini tande. Misye di a m poko ka lage enfòmasyon sa, m poko konfime l. M di ou pa janm gen bon enfòmasyon, men gen enfòmasyon. M di misye tounen lakay li la, antouka nou pa di w lage l. Men m di w men Matyas lakay li. Ou janm wè misye ka reponn kòmsi pou l di sa l te di yo te manti. Men kòman m vle l menm? Ou wè tankou w ap fè emisyon w lan la? Men men premyè fwa m pale avè w. Wa sonje lè m t ap pale m te di si Gustave Jonas di 10 pawòl 8 se verite. Paske pa janm gen moun ki pafè, pa janm gen moun ki se tout bagay nèt. Men m gen bagay m konn ap, gen bagay wè m pa konn swiv ou. Men nèg k avè m swiv ou anpil. E nèg k avè m ki konn ap rapòte m kisa w di. M pa swiv ou. Paske ou gen bagay ou konn ap di sou mwen, m konn di a misye pa gen dwa di l. Pa egzanp, lè w di konsa m konn ap fè seri de bagay, m konn di a misye pa menm konnen m misye ap di pawòl sa yo sou mwen. On nèg konsa m pa bezwen nan pale avè l. Paske m te mete w nan menm kategori a Morvan, tankou on nèg ki bezwen fè view, on nèg ki bezwen fè bagay pou yo tout ba w kòb. M pat menm konn bagay, m pat menm konn si YouTube bay kòb menm, lè m kòmanse. Se pèp la, se fan mwen yo ki moutre m kòman pou m fè kòb a YouTube. Bon wè menm Facebook mwen la, menm Facebook mwen la gen kapasite pou m ta fè lajan avè l, Facebook mwen la granmoun menm monetize m pa monetize l, mande m kòman m fè bagay sa yo granmoun. Si m pat gen madanm nan avè m la, m do ou konn. Ebyen ok, bon, Morvan se yon nèg e bagay sa w l ap fè, e mwen menm m te pran w konsa tou. Sa vle di men kijan l ye menn. Pou listwa e pou laverite m pale avè w premyè fwa. M ap repete w li 100 fwa la ankò. M gen yon pitit fi ki gen 13 an. M pa t ap janm sitire okenn nèg ki antre nan yon zak sal konsa. Menm jodi an la mwen menm, m fè pati de yon estrikti ki rele Jenèf an fanmi ale manyen youn manyen tout. Ke m konnen nèg ap chache pa tou lè mwayen pou yo detwi, paske estrikti sa bay nèg yo anpil pwoblèm politikman. E ke nèg yo ap fè kou yo konnen pou yo divize nou. Paske fòs nèg yo, se lè Ti Lapli ta fache la, epi Ti Lapli tonbe pete kout bal avèk Ti Bwa. Fòs nèg yo, se lè Izo ta nève pou sa k pase a, li tonbe pete kout bal avèk, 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 avèk. Ou konnen se, ou konnen se sou yon fil bagay sa ye la pou l pete, pou kout bal pete? E m pa kwè l sou yon fil. Mwen m repete w li ankò. Rezon ki fè m di w m pa kwè l sou yon fil, mwen m ap pale an fonksyon de kapasite dyalòg ke m panse tout nèg genyen pou dyaloge. Pa egzanp, e si Ti Lapli di l ap pete kout bal, Ti Lapli pa pral pete kout bal a Krisla paske l konnen trè byen e se pa Krisla ki fè yon bagay konsa. Sa vle di, si l pete kout bal a Krisla, sèke se yon lòt rezon ki ta pral fè kout bal pete. Izo pa ka pete vilaj e kout bal avèk dezyèm avni, si l ta pete kout bal paske l konnen trè byen. Non, yo fè m konnen, yo fè m konnen, yo fè m konnen Ezekyèl li menm, Ezekyèl pa fin twò rete sou gè sa, Ezekyèl li menm se vwayaje l ap plede vwayaje li menm. Vire tounen. E pa Ezekyèl, e pa Ezekyèl ki pa ret sou gè a sèlman monchè. Se tout nèg nan Jenèf, ke l te Ti Lapli, ke l te Izo, e ke nou tout konnen, e ke pou nou pa janm goumen antre nou ankò. Paske lè n ap goumen se timoun zòn nou k ap mouri, se nou menm k ap mouri. Ou konprann mwen? Jodi a li lè pou nou met tèt nou ansanm kounye a pou nou fè yon goumen peyi. Ok, nou gen zam sa yo nan men nou, nou gen kapasite pou nou chanje peyi a. Jodi a mwen men sa m ap di w mwen menm. Jodi a, m ap pale a Ti Lapli jodi a, yo, gon bagay ki pase. E nou pa ka, ou pa ka goumen si w pa gen okenn prèv. Wi bagay la fè tout moun mal, wi bagay la fristran. Men gen nèg ki pral tou pwofite de sa. Pa bliye m di w gen Dimitri Vorbe, gen Reginald Boulos. Nèg yo ap envesti gwo kòb pou met dezòd nan peyi a. E kiyès ki ka met dezòd nan peyi a? E geto yo, paske e geto yo ki gen zam ladan yo. Jodi a fòk nou goumen pou nou pa kite bagay sa yo rive. Mwen di w sa ankò, poze tèt ou kesyon ankò, m poze m nou pa ret sou li. Poukisa nèg yo pa al pran Robert Kiki Joseph kote l ye an? Poukisa yo pa al pran Kiki Joseph? Bon, jiskaprezan m pa konnen. Gon kontak, gon, bon, gon kontak m pa bezwen, gon kontak. Mwen menm, mwen konnen, mwen konnen gen anpil nèg Gran Ravin k ap tande emisyon sa la. Bon. Gon kontak m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen bay kontak mwen yo, ou konnen kontak mwen yo ap toujou rete kontak pa m pèsonèl. Ban m di w, ki fè m konnen ke dcpj di l pa pral foure kò l nan fim konsa. E sa yo fè konnen. Dcpj, ni dcpj, ni komisarya de Pòtoprens, yo di yo pa pral foure kò yo nan fim konsa. Gon nouvèl, gon enfòmasyon ki vin jwenn mwen konsa tou. Pase yo fè konnen se yon fim k ap jwe. On bagay konsa yo fè konnen. Bon, yo menm si yo di l, m pa konn ki sous de enfòmasyon, ki eleman de enfòmasyon yo gen nan men yo, ki fè yo di l konsa. Epi, nan menm bagay sa tou, yo fè konnen tou, e bandi, yo pa pral pran bandi nan men bandi. Sa vle di se de bagay ki fè nèg yo poko vle al dèyè Kiki la. Mwen di w, gade, ann fè emisyon an, ann chache verite kot sa, kot bagay la ye. Mo, nou p ap pran bandi nan men bandi an. Se tout yon sistèm ki ansanm. Gen nèg la kòmsi misyon pa yo se te tiye Obed Kiki Joseph e pou yo te lage chay sa sou do Jenèf. Se te djòb sa Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, André Michel, Nenel Cassy, Don Kato e djòb sa bòs yo ba yo fè. Ann pale de lòt bagay. Mwen emisyon w lan la anpil nèg Gran Ravin ap tande l. Anpil, m ap plis fokis sou Gran Ravin paske e timoun Gran Ravin. E fò nèg Gran Ravin yo ase entèlijan pou yo pa vin kite nèg mete yo nan goumen, pou yo pa vin pete goumen antre nou ankò. Li klè, paske nou fè tout tan nou n ap fè sa yo deja. E fòk nou rann nou kont jodi a nèg yo dèyè kisa yo ye, se mete goumen ant geto yo. Se mete goumen antre nou, yo menm pou yo ka toujou kontinye renye, epi pou yo di e bandi a bandi. Li pa lòt bagay. Sa vle di mwen, m di w, m pou Evelyne, m pou Evelyne Sincère jwenn jistis. Paske pitit on malerèz, pitit on malerèz menm jan avè m. E ki te ka pitit mwen paske mwen m ka papa l. E on timoun k ap fè filo l pa gen plis ke 22, 23 zan. Sa vle di, m gen laj pou m fè l kòm pitit. Sa vle di m pa t ap janm kosyone seri de bagay sa yo. M panse e Sonsonn, si Sonsonn te gen yon bagay pou l te wè avèk Obèd Kiki Joseph, li pa t ap kenbe l la arete l pou l rele l. Ann mete Sonsonn te pran Obèd Kiki Joseph, li te tou touye l, li te disparèt li pèsonn moun pa t wè l. Menm mwen menm m pa t ap okouran. Menm lè moun ta pral vin di l te gen dwa di monchè manti pa t gen bagay konsa misye pa t janm lakay mwen. E li k rele m, ou konprann mwen, pou l di m e ke misye nan men l. E ke fò m vini pou m vin fè yon live avan nou remèt misye bay lapolis. Nèg la pa vin pran pretèks yo p ap pran bandi, yo p ap pran bandi nan men bandi. E paske nèg yo, yo gen misyon pa yo, bòs yo te ba yo fè petèt misyon an p ap ka fèt. Bon, antoulèka, ban m mande w yon bagay menn. Kesyon kouri k te genyen jou lanmò, jou lanmò, jou lanmò Evelyne nan, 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 nan Matisan. Nouvèl sa, bri sa pa t kouri sou do lakay ou? Dabitid, lè bagay sa yo rive nan zòn sa yo, se pa yon moun ki nan zòn nan, kòmsi yon nèg baz vilaj pou ki ta rele m pou di m sa, ou yon nèg Vilaj de Dye, m pale l ap difisil pou m konnen paske Matisan nan sid, epi gade kote mwen ye anba Dèlma. Jou lanmò Evelyne, yo fè m, yo rele m, moun Matisan fè m konnen gon gwo kouri anba nan Matisan, yo fè konnen nèg Gran Ravin anvayi Matisan. E imedyatman lè yo di m sa, m eseye antre an kontak avèk Gran Ravin pou m gade sa k genyen. Nèg Gran Ravin fè m konnen yo nan Gran Ravin, i gen kouri anba a vrèman vre. Èske w byen konprann? Nèg anlè yo di m pa gen anyen anlè a. Lè m rele moun alantou yo tou, moun yo di m pa gen anyen anlè a. Men yo di gon gwo kouri anba nan Matisan. Jou lanmò Evelyne. Èske w byen konprann? Gen anpil moun ki di konsa se yon, kòman m te kapab di, similasyon ki t ap fèt pou eseye wè si yo te ka pase yon bagay. Yo pa konn ki bagay yo te dwa anvi pase, men pou te ka pase yon bagay. Gen moun, sa se moun k ap pale toujou. Men jiska prezan, m poko konn orijin kouri an. Ou pa t konn orijin nan. M pa pral pale bagay m pa konnen. Lè m ap pale yon bagay, lè m ap pale yon bagay, m gen enfòmasyon. E nan enfòmasyon m gen an, li pa ka yon enfòmasyon ki a 100 pou 100. Lè w gen yon enfòmasyon, fò w toujou triye sa k bon ladan l. Fò w toujou gen kapasite pou analize ki sa k verite, ki sa k manti ladan l. Sa vle di mwen menm, nan sa w ap di yo la menn bagay ki te gen kouri jou lanmò Evelyne e ke m pa prale kòmsi pale de li paske m pa t konnen l. Men, kounye a, si Ti Lapli di e ke n ap fè yon mouvman, n ap fè yon manifestasyon e ke pou Evelyne ki mouri an, tout Jenèf ap kanpe dèyè l paske se yon alye ki gen yon pwoblèm, e manyen youn manyen tout, nou tout ap kanpe. Ti Lapli mande pou n fè manifestasyon e ke pou lanmò Evelyne nan pou nou denonse sa, ebyen n ap fè yon manifestasyon e ke tout Jenèf, tout blòk Jenèf e alye yo, ebyen nou tout ap fè manifestasyon pou nou denonse sa k pase a. Ebyen Ti Lapli k ap mande l epi nou ap fè l. Èske nou gen pou n chita antre nou pou nou pale epi pou nou deside kòmsi sa k pase a ki desizyon nou menm nou ap pran. E sa k fè m di w, nèg ki met nan tèt yo kòmsi pral gen goumen, pa gen goumen, goumen pa sipoze pete ant Gran Ravin avèk Tibwa. Goumen pa sipoze pete ant Vilaj de Dye avèk Baz Vilat, goumen pa sipoze pete ant Mikanò avèk, paske peyi a bezwen lapè, pa gen peyi ki ka devlope nan kout bal, pa gen peyi ki ka devlope nan ensekirite, nan kidnaping. Ou wè gen bagay m pa menm pale, pa egzanp ann pran dosye Ti Lapli an, ou wè n pa t janm pale de li? Se yon chèf ki fè yon bagay li kanpe dèyè sa l fè a. Dosye Ti Lapli an, dosye kidnaping nan? Wi, li fè yon bagay li kanpe dèyè l. Men pandan l fè l li kanpe dèyè l la, nou tout nèt nan Jenèf. Pa gen yon nèg nan Jenèf ki pa t kondane l. An palan de dosye Babekyou, an palan de dosye Ti Lapli an, èske Titi Bòlèt, e kòman, papa Wòlfi, èske papa Wòlfi, e kòman m te kapab di w sa, pa an kontak ansanm avèk nou? Pa di nou. Lè w ap pale de dosye kidnaping, pa di nou. Non. M ap pale de Krisla, m ap pale de Babekyou. Wi, m di nou. M ap pale de Krisla, m ap pale de Babekyou, m ap pale de Ezekyèl. Èske w byen konprann sa m di w lan? M oblije di nou. Tande, tande, depi dosye a gen kidnaping ladan l. Depi dosye a gen kidnaping ladan l, m pa enplike ladan l. Non, avan kidnaping nan, avan kidnaping nan, èske misye pa t konn an kontak ansanm avè nou? Wi ou non? A kiyès? Ansanm avèk Krisla, Ezekyèl e Babekyou. Bon, si misye konn an kontak ak Krisla, Ezekyèl, bon, nèg sa yo petèt si yo t ap pale avè w, yo ta ka reponn. Mwen menm, m pa janm pale a moun konsa, m pa janm pale a Wòlfi, m pa janm pale a papa l, m pa janm pale a fanmi l. E ke, Gon bri k kouri sou do kay mwen fè m konnen se yon tankou bagay lanmò Evelyne nan e sa fè m di w on fil ki genyen ki ka koz bagay Evelyne sa ka koz yon goumen pete antre Jenèf. Gon bri k kouri sou do kay mwen ki fè m konnen ke bagay Evelyne sa son, kòman m te kapab di w, son revanj ki fèt swit avèk kidnaping Ti Lapli te fè nan Gran Ravin nan. Swit avèk kidnaping ki te fèt sou Wolfy. Manti, manti monchè. Sa se, sa se, sa se sa k vin jwenn mwen yo m ap poze w kòm kesyon la jiskaprezan. M ta swete w ban m verite a. Tande, pandan w ap poze m kesyon, m ap fè analiz tou wi. W ap poze m kesyon, m ap reponn kesyon an atravè sa w di m nan la, mwen m ap fè analiz avè w. Moun ki gen bon tèt ap wè bagay sa pa gen okenn sans. Se tankou se yon revanj ki fèt. Revanj ki fèt ki sa? Yo jwenn tifi a sou yon pil fatra anndan Dèlma 24. Yo di se Obèd Kiki Joseph ki swa ki te mennaj tifi a, swa ki te si, sa ki te sa, pil pale, tout moun ap bay vèsyon pa yo. Jodi a nou pran Obèd Kiki Joseph, nou pa bat li, nou pa tòtire l, nou pa fè l anyen, nou remèt li. Jiskaprezan yo pa vle pran Obèd Kiki Joseph sou pretèks e ke se bandi ka arete bandi. Yo poko janm vle remèt Obèd Kiki Joseph. Pandansetan gen polisye ki t ap rele m pou m te ba yo Obèd Kiki Joseph e ke pou yo t al avè l an prive. Gen polisye ki t ap rele w pou ba yo Obèd Kiki, pou y al avè l an prive? Ki polisye sa yo? Ou konprann? A, m pa vle pou m di w sa lè a, m di w lè w ap goumen fòk gen yon minimòm rezèv ou genyen monchè. M sot di w li talè a. Gen polisye ki te mande m pou m ba yo. Men, bon m di w Paul, mwen di w avan Sonson rele m, lè m, lè m, avan Sonson rele m, se yon polisye ki rele m avan, ki di m Obed Kiki Joseph e li nan ri Sen Maten, ou konprann mwen, kay Sonson krache dife. Lè m di misye m pa kwè non, ban m rele, e ban m rele e Sonson pou m konfime. Lè m rele Sonson, Sonson konfime ban mwen, l di wi m ta pral rele w wi, e misye nan men nou la, desann pou n vin fè yon live, nou p ap remèt misye konsa. Tout lè m nan wout polisye ap rele m kòmsi pou m te pran misye a 2 pou m bay li. M di w talè. Men, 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 men si yon bagay konsa, si yon. Talè, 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 kite m. W ap fè denonsyasyon. Enhen, m ap koute w. Enhen. Talè, kounye a m vin konprann ke si m te remèt, si m te remèt Obed bay nèg yo, nèg yo t ap tiye Obed epi pou yo di e nou ki te fè bagay la. Talè, talè ou sot di m ke tout bagay ke, ki pase, tout zak malonèt ki fèt devan je w, ou pa denonse sa, ou se yon konplis, pa vre? Wi. Enben, sa a, ou konsidere l kòm yon zak malonèt oubyen kòm yon zak onèt? Ke polisye a rele w, ke polisye a rele w pou l di w ba l Robert Kiki Joseph pou l al avè l an prive. Non, non, non monchè, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. E, e, nèg a li menm l ap travay, e ke petèt Obed Kiki Joseph te gen kòb sou do l, e te gen kòb sou tèt li, kounye a petèt m pa konnen, a te gen dwa bezwen pou Obed Kiki Joseph pou l ta bay, mwen di w m sot gen yon enfòmasyon ki. Nan tout kou tout ka, tout kou, nan tout kou tout ka li pa yon zak, li pa yon zak onèt, yon zak malonèt li ye, pa vre? Kès, e, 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 bon, bon m di w yon bagay, kòmsi, mwen m pa pral di yon zak malonèt, se yon polisye k ap travay, k ap chache enfòmasyon, ki gen enfòmasyon, k ap chache kòmsi fè djòb li. Mwen, men kote m vle rive avè w. Mwen vin konprann ke lè nèg yo vin pa vle pran Obed Kiki Joseph la, yo pran, y ap pran pretèks bandi pa arete bandi. Mwen vin konprann ke nèg yo te gen misyon, si nou te remèt nèg yo, kòmsi, ann mete n pa t fè live, nan li pran Obed Kiki Joseph, nou remèt bay nèg yo. Si nèg yo, si nèg yo t ap tiye Obed Kiki Joseph epi yo di konsa e ke se nou menm ki touye l, yo t ap disparèt li, epi pou yo met chay la sou do nou. Paske w wè sa w ap pale la, ou di goumen e Gran Ravin nan, se yon bagay e goumen pou kraze Jenèf la, se yon bagay ki sou yon fil. Pa bliye misyon nèg yo se kraze Jenèf, paske Jenèf bay anpil pwoblèm. Jenèf kòmsi se youn nan estrikti nan peyi a la ki fò anpil. Lefètke depi w fò, moun ap toujou atake w. Nèg yo vin ap bat pou yo kraze Jenèf, y ap fè kou yo kole pou yo met nenpòt dosye sou do nèg Jenèf. E la m vle w konprann wi. Sa vle di, lè misye rele m li mande m Obed Kiki Joseph, m manke ba li l an prive vre. Men, sou, men, ban m di w yon grenn pawòl Babekyou. Babekyou, ou konnen si w te ba li l an prive, kisa k t ap pase avè l, nòmalman? E si m te ba li an prive, m konnen ap vin konprann ke mwen m te remèt misye l an prive. Yo te pral fè cho off, yo di yo arete misye, papa, papa. Men, m vin konprann ke si m te bay misye nèg yo e tiye yo t ap tiye l. Paske poukisa yo pa vle al pran l? A, ou wè la kounye a w admèt se yon zak malonèt, e tiye yo ta pral tiye l. Pa vre? Non, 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 tande, tande, tande. Sa se konklizyon m vin fè pa la swit. Si, antoulèka, si w fè konklizyon sa, konklizyon m ap fè avè w, men kote m vle rive avè w. Konklizyon m ap fè avè w, si w fè konklizyon sa, mwen menm, konklizyon m ap fè avè w, ou menm sou dosye sa, dosye sa touche w paske w gen pitit fi 13 an tou, poukisa ou menm ou pa vle di ki polisye sa ki te rele w an prive a? Jonas, ou konnen w pa fè m pale. M pa ka fè w pale, e pa pale m anvi fè w pale, jis mwen vle verite a blayi devan pèp la. Non, m ap pran emisyon avè w monchè, w pa fè m pale. Non monchè, ou granmoun ou ye monchè, w ap pale si w vle. Enben sa m ap di w monchè, m ap pran emisyon avè w, w pa fè m pale monchè. W ap pale si w vle, Babekyou, ban m di w yon grenn pawòl, se ou menm ki sot di l. Enben, tande, M te gen dwa chwazi pa, m te gen dwa chwazi pa reponn apèl ou m fè emisyon an. M dakò avè w sa w di an. Enben sa w ap di la monchè, enben m ap fè yon emisyon avè w tande granmoun. M ap fè yon emisyon avè w, gen kesyon ou poze m, mwen menm m ap chache lalimyè, m ap fè lemond antye wè sa k ap pase a. M ap fè lemond antye konprann jwèt k ap fèt la. M ap fè moun Gran Ravin konprann yo pèdi yon pitit yo. Yo pran yon kou k fè yo mal e ke gen nèg k ap bat pou yo pran kou a, pou yo politize l, pou yo mete l sou do lòt moun, pou moun Gran Ravin pa janm konprann verite sa k pase a. Men, mwen menm, mwen menm, mwen menm, m dakò avè w la, m dakò avè w la, men mwen menm, nan, nan. M te remèt, mwen di w mwen vin konprann. Ok. E a kote m ap pale avè w lan la, si nèg yo pran Obed nan komisarya, genlè pandan m ap pale avè w la, m konnen tout pandan jounen an, e ke m t ap, m t ap, e nou t ap, nou t ap chache konn si yo te pran l, yo pa janm pran l. Mwen m di w, lè m vin wè ensistans ki genyen nèg yo pa vle pran Obed. Lè m sot fè live mwen la, nan live mwen m denonse Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Nenel Cassy, e André Michel, Don Kato. M vin e mwen denonse seri de gwo nèg e ki nan polis la. Ban m di w. M denonse e, tande, tande, m denonse ti vòlè yo rele Pierre Esperance lan. E ke tout se nèg ki nan konplo e ke pou yo te asasine ti konpè a epi pou yo mete l sou do Jenèf. Paske nèg sa yo, yo pran dosye Evelyne Sincère lan epi y ap deplase l nan yon kontèks politik e ke pou yo vin pete goumen ant Jenèf epi pou yo ka met dezòd nan peyi a. Ok. Ok, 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 ok. Èske w panse nèg yo gen, èske swit, èske w panse nèg yo pa al, bon, m pa ka, m pa ka konprann bagay sa, pa al pran, yo, on moun lapolis met avi de rechèch dèyè l, e nòmalman, li, yo pote l bay, se yon bandi ki pote l ale, e jan w di an granmoun sou kèlkeswa fòm yo ta sipoze pran l, Pase bandi ki pote l ale a si yo pa ka pran bandi an sa se yo menm oubyen si yo pa vle pran bandi an sa se yo menm. Men si. Apa w ap pale, apa w ap pale, apa w kòmanse ap fè analiz yo. M ap fè, analiz yo toujou la, analiz yo te toujou la, e pa fè m pa t konn fè yo. Èske w byen konprann sa m di w lan? Men, men, gon grenn bagay. Tande, m se ki pi rechèch ki genyen an Ayiti, sa pa fè anyen. M se pi gwo chèf gang ki te genyen, sa pa fè anyen. Nou di ke misye touye tifi an. E nou di misye konn lanmò tifi an. Men misye la, men l nan men nou. Pa vin pran pretèks e ke misye kòm se bandi ka arete bandi. Al pran l vin kesyone l. Kounye a se sa m sot di w talè a ki fè m di w Men, kote m pral avè w kounye a, èske w panse nèg yo e pè yo pè, èske w panse nèg yo e vle yo pa vle? Kòman nèg yo pè a menn? Kòman nèg yo pè a monchè? Pase dènye, dènye opera, hein? Blòf, ba afè pè a blòf. Dènye operasyon an pat bèl nan men nèg yo non, nenpòt 3 blende kraze. Banm di w la, fèt, ah banm di w yon bagay, banm di w yon bagay, bagay nèg yo pè a se blòf, bagay nèg yo pè a se blòf, e depi nèg yo bezwen al pran, al pran misye, yo ap annik al pran misye pou yo rantre avè l. Autre chose ankò, nèg yo vin chache, on, banm di w yon bagay, e la m, e la m pral di w lan wi men menm, m pa janm nan konivans a nèg, m pa janm nan kole bouda m a nèg jan m konn di an. An, pou lapolis ta vin chache yon nèg yo akize li k fè krim lan vre, e kounye a pou pa egzanp, pou nèg krache dife ta tire sou lapolis, lapolis ap vin chache misye, lapolis ap antre nan komisarya al pran misye l ale. Kòm, kòm, kòmsi, si lapolis ta vin chache misye nan komisarya, epi pou nèg yo ta tire sou lapolis, sè ke nou nan, nou nan konplo avèk misye nan zak li fè a. Si nou te nan konplo avè l nan zak li fè a, nou t ap touye l oubyen nou t ap pran l nou sere l yon kote, nou pa t ap kite yo jwenn li. Sa vle di se paske m vle nou nou vle verite fèt. E se la a wi n ap goumen pou moun gran ravin konprann sa yo. Nou vle verite fèt al pran l. Èske lapolis ka desann al pran misye nan pòtay Legrand epi pou yo tire sou lapolis? Kesyon m pral poze w, kesyon m pral poze w Barbecue, èske w panse on krim konsa Kiki ka fè l pou kò l? Jamè monchè, jamè li te gen konplis. Yo di l vyole l, yo di te gen lòt moun li te gen konplis, li pa ta ka fouti ka fè l pou kò l. Ebyen se poutèt sa pou yo arete, e pa pou yo arete non, se poutèt sa pou yo al pran Kiki, pou y al kesyone Kiki pou l bay si l te gen moun avè l, konbyen moun yo te ye, ki kote l te ye, kòman sèn nan te ye, kiyès ki te patisipe nan sèn nan, kòman bagay sa te fèt, kòman yo tiye tifi a, èske se a kouto, èske se a zam, e nou konbyen k pase sou li. E pou Kiki la, e pou nèg yo al pran l. Kounye a, ann kontinye poze lemond kesyon sa. Poukisa nèg yo pè pran Kiki sou pretèks yo pa pran bandi ka arete bandi? Ok. E, Mesye, li lè pou nou konprann. Barbecue. Talè, ban m ajoute sa, ban m ajoute sa, ban m ajoute sa m pa bliye. Li lè pou nou konprann reyalite politik peyi a tou, wi. Ou mèt pale. Ban m di w yon grenn pawòl. Nan moman la, ri Sen Maten, ri Sen Maten, Bèlè nan gè, pa vre? Nan moman la, gè ap plede fèt. Menm ke se an lach vire tounen, pa vre? Ri Sen Maten trè aktif, pa vre? Tankou ap veye zòn pou nèg yo pa vin pran kontwòl zòn yo la nan moman. Banm di w yon bagay, w ap remake m sot fè yon live lè m t ap fè live la li te minwi. W ap remake ke jiskaprezan m sou 2 pye m la, ou gade, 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 gade ou rele m, m te ka pa pran apèl ou, m bagay. Pa gen moun ki egare. Pa gen moun ki egare, tout moun granmoun, yo pa pran timoun nan jandam. Tout moun ap met granmoun sou yo, tout moun ap tann sa k ap vin jwenn yo a. Ban m di w, nan moman la nèg yo, nèg yo nan gè. Y ap tann tout moun granmoun, y ap tann sa k ap vin sou yo, y ap kontwole tout kote, pa vre? An granmoun. On machin pa ka pase, on machin pa ka soti. Kòman on machin fè pa ka pase? Ban m poze w kesyon menn. Poukisa pandan w ap pale sou sa, ou pa di tèt ou pandan 2 zan, e machin pa ka pase aviyasyon, kontenè pa ka pase, men machin men tout bagay ap pase aviyasyon. Lè m di w machin pa ka pase, on machin, on machin, lè m di w on machin pa ka pase, on machin sispèk. On machin ki sispèk. Ban m di w bagay frè m, ban m di w bagay. Tout machin ka pase nan zòn nan. Men on nèg kòmsi ou fè e toujou panse gen moun k ap reponn ou de byen rapid. Tankou, tankou tout machin ka pase men si yon nèg fè yon bagay yo, yo gen, kote m ta, kote m ta pral rive a vòlò, kote m ta pral rive a vòlò voye m jete Babekyou. M reponn ou kesyon wi, mwen di w pa egzanp kote, men kote men m kanpe lakay mwen la pa vre? Kote m pral rive a vòlò voye m jete. Ou konn sa k fè w voye m jete men kote m ta pral rive avè w. Bon m di w kote m ta pral rive avè w la. Si e sèlman si, si e sèlman si m byen di l, e Evelyne mouri, si e sèlman si l te mouri nan ri Sen Maten. Si kò a ta nan ri Sen Maten pou yo ta deplase avè l, pou yo ta al lage l nan Dèlma 24, èske w panse nèg nèg krache dife yo pa t ap sou men yo sou aksyon sa a? Bagay sa pa ka fèt nan, bagay sa pa ka fèt nan blòk Jenès. Li t ap trè difisil pou misye ta antre a Evelyne anndan ri Sen Maten pou Evelyne ta fè tout jou sa nan men misye, pou l ta ap tòtire Evelyne, pou l vyole l, pou l touye l, pou nou pa gentan konnen. Ou tande sa m di w? Misye antre ri Sen Maten madi nou pran l. Misye antre ri Sen Maten nan madi nou gentan pran misye nan jedi. Sa vle di nan kèlkeswa zòn nan, depi se sou kontwòl G9 li ta ye, e sa vle di daprè ou menm Evelyne pa mouri nan blòk G9. Ban m poze w kesyon, èske w panse, èske w panse on moun kounye an la, Èske w panse on moun kounye a la ka antre Gran Ravin la al fè on bagay e ke pou Ti Lapli, pou Bougòy, pou ki li pa okouran? Èske w panse on moun ka al fè on bagay nan Ti Bwa pou ki sa pa okouran? Èske w panse, men ban m di w on bagay, pa bliye ba Dèlma anpil, mwen menm, nan nan pwent Dèlma sa, mwen m p ap pran lòt kote, m pa pran Dèlma 4, m pa ka pran Dèlma 2. Paske Dèlma 4, Dèlma 2 gen moun pa yo k ap dirije yo. S on alye yo ye pou mwen. Men m ap pran Dèlma 6. L ap trè difisil pou nèg ta pran on moun, li kidnape Dèlma 6, li sere moun nan anndan Dèlma 6 la, pou l ap tòtire l pou m pa konnen. Sa vle di kèlkeswa zòn G9 ap kontwole la sou kontwòl nèt, sa vle di krim sa pa t ap ka fèt nan blòk G9. Babekyou di l la aswè a la. Li pa ka fèt nan blòk. Sa vle di ni nan Lasalin, ni nan ri Sen Maten, ni nan blòk Krisla, ni nan Dèlma. Evelyne pa, yo pa, yo pa, yo pa vyole Evelyne, yo pa, yo pa tiye l nan blòk sa yo. Non. Operasyon, operasyon G9 la rele operasyon je wè bouch pale. Ban m di w pawòl, mwen di w sa ankò. Ou wè m di w, ann, ann pran egzanp, m ap pale avè w m Dèlma 6 la, kote m ap pale avè w la. Ann pran egzanp, yo kidnape yon moun yo mete l nan Dèlma 16 la, pa vre? Sa vle di si yo kidnape yon moun yo mete l Dèlma 16 la, m ka mal pou m konnen wi, yo sere l anndan yon kay. Ok. Men, aprè on jou, 2 jou, ap gen moun nan zòn nan k ap on jan sispèk, k ap wè gon aktivite k ap fèt ki louch, k ap vin kote m, k ap di m, kòmandan, mwen, gon kay la m wè chak jou m wè moun yo ap antre manje, m pa janm wè moun y ap pot manje bay la, men m toujou tande on moun ap rele anndan, m toujou tande y ap bat on moun anndan, men m pa janm ka wè l. M ap pran nèg mwen, m ap debake nan kay la al konn sa k genyen. Ok. Sa vle di se sa m vle moutre w, nan zòn ki gen Jenèf. Dèlma 24, Dèlma 24 pa sou kontwòl ou non? Non, Dèlma 24 pa nan, pa sou kont mwen. Sou kontwòl kiyès li ye? Dèlma 31 ou gen al yo? E Dèlma 24 pa sou kont mwen. Menm jan Dèlma 18 pa sou kont mwen, men gon pwent nan 18 la kòmsi li fasil si m bezwen sòti ladan l mwen ka sòti. Men nan 31, nan 31 an blòk, blòk, nan lòt blòk yo ou gen kontwòl nan 31, 31 an gen, ou gen al yo? Jenèf gen anpil alye. Jenèf pa. Gen moun ki nan Jenèf ou pa janm site non yo. Ok. Yo toujou rezon estratejik. Jenèf gen anpil alye. Ok, pa gen pwoblèm. Men 24 la, 24 la pa gen chèf. Pa gen, lè m di w pa gen chèf la, tankou pa gen, pa gen ti zwazo. 24, 24, tande, Dèlma 24 gen yon ekip polisye. Dènyèman m te voye yon voice pou m te pale a polisye yo, pou m di yo pa kite nèg vin kraze zòn bò lakay yo. Men, menm anndan Dèlma 24 sa gen politik k ap fèt, gen Dieufente Lamour alyas Bayotan, ki se yon ansyen foutbolè ki te jwe nan seleksyon nasyonal Dayiti, ki se yon chèf gang, kòmsi ki nèg isit pran pòz rele l e militan politik. Men Bayotan te tiye madanm li, Bayotan gen zam nan men l, e depi w wè tout dezòd ou wè k ap pase nan Dèlma 24 yo, Bayotan nan konivans avèk nèg 117, lòt bandi lòt kote, pou mennen anndan Dèlma 24, anndan Solino vin fè dezòd. E pa li ki sou kontwòl mwen, m pa pale de yo. Ok. Ok. Sa vle di, sa vle di, daprè ou menm, ou panse ke Dèlma, Dèlma 24, E nèg Dèlma 24 ta plis alye nèg Bèlè yo ke nèg Jenèf yo. Tande, m pa pral di nèg Dèlma 24, paske Dèlma 24 pa yon zòn ki konn gen goumen, ki konn gen dezòd. Yo fè m konnen yon zòn pezib li ye. Yon zòn pezib, kote y al jete l la. Yon zòn ki pa gen nèg k ap dirije, pa gen okenn ti zwazo. Dèlma 24, se sa m ap di w la wi. Nan liy ki gen nèg a zam, nèg la p ap ka fè l. Dèlma 24 se yon zòn pezib li ye. Ok Delma 24 pa konn gen pa konn gen mòd goumen Delma 24 pa konn gen gè. Se la yo jete l men e pa la yo tiye l. E si m al di e la yo jete l e pa la yo tiye l sèke m te konn kote yo tiye l la. Mwen di w ankò sa yo m pa pale de sa m pa konnen. Men mwen di w m konnen yo jete l Delma 24 paske l sou tout rezo sosyo men mwen di w ankò Delma 24 pa konn gen gè. Delma 24 Si w wè l gen dezòd k ap pase ladan l jodi a, si w wè gen mòd bagay sa yo k ap rive, se ba yo t k mennen bagay sa yo anndan Dèlma 24. E kounye a, polisye ki anndan Dèlma 24 yo, yo sipoze konstitiye tèt yo tankou yon gwo fòs pou yo fè yon gwo kolabo epi pou y ap veye anwo, veye anba. Men m ap pran egzanp avè w wi, frè m. Frè m, Dèlma 6 n ap veye. Ou wè la, nèg la ka sot fè kidnaping, li pran telefòn nan, l kanpe deyò sou lari Dèlma 6 la, l ap pale a yon moun, epi yo di yo retrase apèl la Dèlma 6. Men ou mèt kwè m zanmi m, Chak jou m leve la, talè konsa la n pral leve. Dayè nou met zòn nan sou kontwòl, sou siveyans. Moun ap veye moun. Moun ap veye moun pou moun pa vin fè tenten nan zòn nan epi pou yo vin di a men sa nou fè. Pa bliye m vin yon nèg ki frajil, m vin yon nèg k ap fè politik, m vin yon nèg ki gen anpil enmi. Sa vle di tout tan m oblije vin ap siveye pou nèg pa vin fè seri de bagay lage yo nan zòn nan sou kont nou. Sa vle di li t ap trè difisil pou misye ta pran Evelyne pou l antre ri Sen Maten avè l, pou l ta fè tout tan sa yo ri Sen Maten avè l e ke pou Sonsonn pa gentan okouran. E mwen repete w li ankò, misye antre madi, yo pran l jedi. Misye antre nan madi, yo pran l nan jedi. Wi. Ok. Sa vle di li fè madi, mèkredi, epi nan jedi yo pran l. Nou byen rapid. Sa vle di, sa vle di yo fè, gen 2 jounen oubyen yon jounen yo pa gen kontwòl misye, yo pa t gen kontwòl misye. Misye antre nan madi, nou pa konn nan kilè l antre a, men li te pale sou radyo Mega. E se atravè telefòn li pale a yo retrase l. Ou aksepte gen ti chen cho, ou aksepte gen ti chen cho k konn fè yon seri de zak, chèf la pa konn bay lòd sou sa? Bon, men se kon bagay. E o gran molè gran remèd. M se yon nèg ki frajil anpil. On nèg ta fè yon zak tankou sa yo fè Evelyne Sincère lan. On nèg ta pran pitit on moun konsa, ou detwi lavi l. E ke ou pran l, ou kidnape l, ou vyole l, ou touye l. E ke nèg ki fè zak la ta vin kache Dèlma 6, nèg ki sere l la konnen menm santans avè l. Ok. Ok, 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 ok. Tèt chaje. Ban m di w, gon moun ki poze kesyon ki mande si w gen enfòmasyon sou videyo nèg Bèlè k t ap danse ansanm avèk gwo manch nan men yo. Se Ti Yvon. M bliye non lòt ti vòlè yo wi, men m gen non yo wi. E Ti Yvon ki devan an do touni. Ou konnen Ti Yvon ki pi enpòtan paske ou wè l ap danse sou yon pye. Misye pran bal, e ou ki te bay misye bal sa? Non e pa yo ki te bay misye bal, e te lapolis ki te bay misye bal. E pandan w vin sou dosye sa, ou wè tèlman nèg yo frajil, e misye ap tire a lapolis, li pran bal, lè sa l te nan riyèl, e nou potko mete l deyò nan riyèl, e misye pran bal, epi wè te gen yon lòt vòlè ki rele Yvenson ki te mouri. Gen yon depite ki pran foto Yvenson li mete nan stati l tankou se yon militan ki mouri. Yvenson nan yon bandi, yon nèg ki te nan do Ti Yvon kòm nèg a zam. E pa Ti Djed la? Yon ki te rele Yvenson, non, yon ki te rele Yvenson ki te, ki te, ki te, ki mouri. Men patnè ki devan sou bèlè k ap danse a e Ti Yvon, e nèg sa yo ki te konn ap vòlè, kraze aviyasyon, e pran kontenè moun, e yo ki te nan dwòg 1 an, epi yo menm ki moute sou bèlè jodi a vin goumen. Se Gabriel voye yo goumen. Ah, ok. Monchè, bagay se yon bagay pwoblèm li ye. Bagay, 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 bagay gwoup, gwoup ame nan peyi Dayiti, monchè, bagay sa, monchè, bagay sa gon ekstansyon l ap pran. Kot zam sa yo sòti yo antre, kot zam sa yo sòti yo antre nan peyi a? Kiyès ki mete yo nan peyi a? Ki moun ki bay kòb pou achte zam yo? Men, men, Babekyou, lòt bagay k ap kraze peyi a ankò. Gade ou menm, gade kòman yo revoke w, yo kite tout zam ou nan men w, yo kite e jile pa bal ou, yo kite bòt ou, yo kite badj ou, e prèske tout polis, yo pa kite badj ou? E badj mwen nan men nèg yo. Badj ou nan men nèg yo? Sèl jile pa. DCPJ te antre lakay mwen yon fwa, wi menn. DCPJ te antre lakay ou yon fwa? Yo te vin chèche w? DCPJ te antre lakay mwen. Ya, yo te vin chèche m. M gen avi de rechèch dèyè m. Lè sa pa t gen echanj de tir? E l ap trè difisil wi pou m fè echanj de tir a lapolis. M fè 14 an nan yon enstitisyon. Men sa fèt dènyèman la. Non monchè, pa fè sa. E pa e e pa di pa di sa fèt e dènyèman te gen echanj a lapolis monchè. Gon gwoup polisye ki erije tèt yo an gang e ki sòti nan riyèl Maya, gen ki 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 E sou sou ki jiridiksyon nèg sa yo? E pa sou jiridiksyon Dèlma w ye? e sou jiridiksyon Dèlma m ye. Si yon operasyon ap fèt, komisarya Dèlma k ap vin chèche w? Oubyen tout komisarya, nenpòt komisarya? Quand il s'agit de operasyon, depi wo kòmandman lapolis la planifye operasyon an, menm polisye andeyò ka ladan l si yo vle. Sa vle di, pa gen pwoblèm jiridiksyon ki te poze, e pa sa ki te pwoblèm nan. Sa ki pwoblèm nan ki te poze, se de polisye ke mwen menm mwen konnen ki pa dwat, ki se gang, ki se vòlè. Ok? E tout goumen sa k ap fèt la, polisye sa yo pa dwat. Se paske nèg yo pa p regle anyen, se yo pa gen travay k ap fèt ki fè yo pa pran nèg sa yo deja. Men, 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 m vin ap swiv yon bagay an Ayiti. Tout ti gwoup gen polisye pa yo wi. Bon, sa w di a yo ka aprann mwen, m pa konnen l, m pa pale de li. E yo ka aprann mwen, e yo ka aprann mwen. Non, ou gen bagay lè w ap pale, ou gen bagay lè w ap pale ou toujou ap di m rizyèz. Non, ou rizyèz wi. Non, non, lè w ap pale, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou di m tout ti gwoup an Ayiti gen polisye ladan l. Kòman ou pral vle m, kòman ou pral vle m fè yon enfòmasyon konsa konfyans pandan Pierre Espérance ouvè bouch li, li di m gen 50 polisye k ap travay avè m? Ou non, ou vle m fè, ou vle lè w di yon pawòl konsa m fè l konfyans? M te ka fè l konfyans. Ah, ou pa fè pawòl mwen di an konfyans Babekyou. Non, tande sa m di w la, tande sa m di w la. Bon, si w wè pawòl la, bon, pawòl la si w wè l eklate nan boul figi w chak jou, chak jou, ou pa fè l konfyans. Sa w ap fè konfyans kounya? Tande monchè, tande, tande, men, men, èske m pa konn si w nan, m pa konn si w konprann sa m di w la non, sitwayen. M la, wi. M di w konsa, Lè yon nèg tankou Pierre Espérance di m gen 50 polisye, tande, m pa menm kwè, m pa menm kwè yon minis, yon minis gen 10 polisye avè l. Mwen menm m la di m gen 50 polisye k ap ban m sekirite. Pierre Espérance ki di l. Kounye a lè yo di m tout baz gen polisye ladan l, m vin pa fè enfòmasyon sa yo konfyans. Men pa bliye, gon bagay n ap pandan w ap pale de tout baz gen polisye. Gon reyalite nou pa janm konnen, n ap plede bay tèt nou manti chak jou. Yon nèg, yon nèg ki timoun Dèlma 6, ki fèt Dèlma 6, ki grandi Dèlma 6, ki antre nan lapolis. Ojoulejou, m te konn jwe foutbòl avè l, m te konn ap fonksyone avè l, m te nan lapolis tou. Ann mete menm si m pa t nan lapolis. Ann pran yon nèg ki polisye Dèlma 2. Li grandi Dèlma 2, manman l Dèlma 2 toujou, papa l Dèlma 2. Yo, li gen. Nèg sa yo e zanmi w yo te ye, Babekyou. Tout nèg sa yo bon zanmi w. Non, tande sa m ap di w la, m p ap pale de tèt mwen, m ap pran egzanp kòmsi nan tout geto, chaje polisye ki se timoun Gran Ravin. Ou mèt di sa w vle, ou mèt di sa w vle lè l potko polisye l te zanmi Ti Lapli. Chaje ti nèg, ti nèg Vilaj de Dye ki polisye. Lè l potko polisye l te zanmi avèk Izo. E lè yo vin polisye yo pa zanmi w ankò oubyen yo toujou zanmi w? Non, tande, pa lè yo polisye yo vin pa zanmi m. Menm si nèg la polisye l pap janm elmi avèk nèg ki te ki nan geto a. M ap pale w de zafè y ap di chak baz gen polisye, gen polisye. Pafwa polisye a e pa nan gang li ye vre. Polisye a e timoun zòn nan. Epi, pa egzanp polisye a e timoun Dèlma 6. Li grandi, li vin chèf, li te konnen m Dèlma 6. Lè l wè m li toujou salye m, toujou yo frè kòman w ye? Epi fini. Men polisye a pa nan okenn aktivite avè m pou di lè m ap sòti, l ap sòti avè m, si m gon bagay li pral regle, li pral regle l avè m, oubyen si m pral goumen, li pral goumen avè m. Polisye a sèlman timoun zòn nan, manman l nan zòn nan, li toujou antre vin wè manman l, li vin wè sè l, li vin wè fanmi l. Li lè pou nou sispann kòmsi ap di polisye yo nan gang, pandan se tan nèg la konn pa nan gang vre. Lefètke nèg la e timoun Gran Ravin, manman l Gran Ravin, papa l Gran Ravin, e polisye l ye. Li moute l ap vin wè. L ap vin wè manman l ap papa l Gran Ravin. Poutèt sa w di l nan gang avèk moun. M dakò, m dakò, m ga, m dakò, m dakò gen polisye k grandi nan geto a k pa polisye, ki, ki pa, ki pa, ki pa bandi, e, e, e pa tout polisye ki bandi, men gen de pafwa mwen menm mwen wè polisye k bandi nan je m deja, deja nan zòn bò lakay mwen. Gon polisye k mouri la dènyèman la k rele Tchò, fò w konnen misye te gon baz ki rele PG8. Nèg sa yo te manke touye m. Se rezon sa k fè tout moun konn Gustave Jonas nan moman m ap pale la. Si w di misye te manke touye w. E pa misye, nèg misye yo, e pa misye. Nèg misye yo, nèg dèyè do misye yo. Baz la rele PG8. Pou yon ti fanm. Pou yon ti fanm. Men nèg wap di m pa konn baz la, men m konn polisye wap pale a. Ok, ban m poze yon kesyon. Gon, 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 gon bagay ou di nan videyo pandan w avèk Obed la, ou di dcpj di li retrase apèl. Èske kòman ou fè konnen dcpj te retrase apèl? E, e, Gustave ban m di w yon bagay. E, m chwazi pa reponn kesyon sa pou rezon pa m. Ebyen m fini. Ou chwazi pa reponn kesyon sa pou rezon pa w. Wi. Wi, paske pa bliye nan goumen gen estrateji. Ou pa janm gen pou ap di, ou pa janm gen pou ap devwale tout sous enfòmasyon. Pa gen goumen, bon di w wè goumen, zam ki nan men, zam ki nan men w lan e pa li k goumen an. Goumen se enfòmasyon li. Depi w ap goumen ou pa gen enfòmasyon ou pa ka goumen. Ok. Ok? Sa di men mwen goumen, mwen goumen, mwen goumen a enfòmasyon anpil. Gade m leve a minwi m vin fè yon live. M di w sa deja. Rarman m fè live a minwi. Rapid, enfòmasyon pa m nan vin jwenn mwen, e nèg yo ap fè yon jan pou yo tiye Obed, pou yo met chay la sou do w. Paske nèg yo bezwen kraze Jenèf pou pete gè ant nèg Jenèf. Byen, ok, pa gen pwoblèm. E, nou konn bagay yo, e m pral ale, m pa prete twòp, ou konn bagay yo, fò m al bay madanm nan love tou. Barbecue, m pa konn kisa w ap di pèp la, paske fò n ale. Ou konprann? N ap oblije retire kò nou la live la paske e fò m al regle yon afè, yon aktivite la maten an paske epi m wè live la tou, live la ap kraze nan men m paske gon seri de kesyon m te anvi jwenn repons sou yo men sanble m p ap jwenn repons tou. Oh, ki kesyon? Ou mèt poze kesyon ou vle monchè. M pa janm gen anyen m ap kache monchè. Non, gen kesyon ou pa reponn, gen kesyon ou pa reponn. Ki kesyon? Pa egzanp ou poze m kesyon. Dènye kesyon an la ou pa reponn li. Tande, ou poze m kesyon kòman m fè konn se dcpj ki te retrase afè l la ou vle. Kòmsi kisa m pral reponn ou la? Pou m fè cho? Pou m amize lagalri? Non, e pa pou fè cho non, paske ou te di l. Ou te di l. Mwen di l. Si w te di l. Mwen di l. Mwen di l. Mwen di l. Mwen di l. Èske w tande lè m ap reponn ou la m di w a m p ap di l. Èske w tande m di w m p ap di l? Non, ou pa di w p ap di l non. Non, e jan w di pou fè cho a. Wè, mwen te di l. Èske se pou fè. Tande, mwen di w pou rezon pèsonèl pa m, mwen p ap reponn. E pa bliye lè w ap goumen, estrateji e bagay ki enpòtan anpil. A di, m ka m ap met tout estrateji m deyò nèt, tout brenn mwen pou m goumen. Ok, pa gen pwoblèm. Toulèka. Men, èske, èske, tèt chaje. Èske ou panse, Barbecue, ou vin mete m nan ti soulye m la, ou konn sa k fè w mete m nan ti soulye m? Ban m di w. M pa vle w nan ti soulye w. Ou konn sa k fè w nan ti, m oblije nan ti soulye m, paske gen limit. M pa renmen gen limit. M renmen lè m ap pale a pèp mwen, pou pèp mwen, pou pèp mwen konprann sa k ap fèt la. Paske gen de bagay, depi live la gentan parèt. Ban m di w yon pawòl sitwayen, premye fwa m pale avè w, epi lè m pale avè w nan emisyon ankò. Konsa m ka repale avè w yon lòt lè nan emisyon. Ou dakò sa? M dakò avè w wi. Sa se pou rezon estratejik ou, pou rezon estratejik oubyen? Poze m kesyon w vle, men gen kesyon. Ok, ban m poze w yon kesyon ou menm. M ap koute w. Gen seri de enfòmasyon w ap bay la, ban m non moun ki konn ba ou l la. M pa, kòman non moun? Moun ki konn ap bay enfòmasyon sou mwen an, ban m. Ou konnen m p ap janm ba w non moun nan. M pa mande w non moun. M pa mande w non moun non. M pa mande w non moun. M pa mande w non moun ki diferan a mwen menm a kesyon m poze w la. Èske w pa tande kesyon m poze w la? M poze w, tande, tande, m pa di w, m pa di w mande m non moun. M poze w yon kesyon ke lojikman e pa reponn ou pa ka reponn li. Men w p ap reponn mwen l paske pou w pa met lavi moun ki konn ap ba w enfòmasyon sou mwen an an danje, ou p ap reponn, ou p ap reponn mwen l pou w pa kraze sous enfòmasyon w. Menm jan an tou, mwen menm m pa reponn kesyon sa pou m pa kraze sous enfòmasyon m. E bagay ki senp lan, e pa gen rizyèz ladan l, pa gen pa vle reponn. Sa vle di kèlkeswa moun ki te nan pozisyon nan, ki nan poz, ki ta mete yo nan pozisyon yo pa t ap reponn. Pa gen bagay m di, ban m di w bagay, gen bagay m di w, gen bagay m tande m tande moun ap fè moun fè yo. Ou ka touye m. Ou ka touye m, sa w pral fè m di w a ekri pawòl pa w sou mwen, men e pa mwen ki te di l, wa ekri pawòl pa w. Kòm an Ayiti lè y arete w nèg met sa yo vle nan dosye w. Wa vin bat mwen pou fè m di kiyès ki te Èske, an palan de sa yo vle nan dosye w, nan dosye avi de rechèch yo met dèyè Babekyou an, nan tout sa yo mete yo, èske tout sa yo mete yo se sa Babekyou fè oubyen gen pami ladan yo Babekyou fè, gen pami ladan yo Babekyou pa fè? Nan avi de rechèch yo met dèyè m, nan avi de rechèch yo met dèyè m nan gen de bagay ki fè m mal ladan l. Sa l ye la menm? Vòl a men ame, kidnaping. De bagay sa yo. De bagay ki fasil mwen. Ki fè m mal anpil. Vòl a men ame, kidnaping. Men sa ki fè m mal la, m pa kite yo, m pa kite yo afekte moral mwen non. Men lè m reflechi m di mesye gad m fè 14 an, m fè 14 an menn e ap kouri dèyè nèg k ap vòlè, m fè 14 an m ap kouri dèyè nèg k ap fè kidnaping, m ap goumen kont bagay sa yo. Jounen jodi a, menm si Pierre Espérance pwisan, menm si Pierre Espérance fò, Menm si Pierre Esperance kòmsi, menm si nèg politik te mande nou pou nou mete yon avi de rechèch dèyè m, nan avi de rechèch la, di nou met, nou, n ap chache Babekyou pou detansyon ilegal dam a fe. N ap chache Babekyou pou ensandi. N ap chache Babekyou pou asasina. Bon si nèg met sa sou mwen, m p ap, m p ap, m p ap, m p ap fristre. Nou met, nou met avi de rechèch dèyè m pou vòl a men ame, nou met avi de rechèch dèyè m e pou kidnaping, mwen menm wi k konn vòlè, mwen k konn fè kidnaping nan. A di moutre kòman sistèm nan ye, e se sistèm sa k fè m mechan, e se sistèm sa k fè m di pou m Babekyou, Babekyou, ou gen zam nan men w, ou gen zam nan men w, nèg ki ap pwoteje w yo gen zam, tande m ap, m ap, m ap, m ap rive avè w. Kòman nou fè pou nou viv? Kòman nou fè pou nou viv? Kijan, m pa, m pa, m pa pral, m pa pral mande w pou bay tout sekrè nòmalman. Men, sous de revni nou, kòman l ye? Sous de revni nou, kiyès ki, ki ba nou lajan? Kòman nou fonksyone? Èske si nou pa vòlè, paske si nou pa vòlè jan w di an, w pa fè kidnaping, kòman nou fè achte bal pou nou fè gè? Kòman nou fè achte zam? Kòman nou fè achte zam nòmalman, san pwoblèm? Pou rezon estratejik, m p ap reponn kesyon sa a ankò. Pou rezon estratejik ou pa ap reponn kesyon sa. Kèt! Rezon estratejik sa ap gwo pwoblèm. Wè rezon estratejik sa, wè rezon estratejik sa. Èske w konnen, èske w konnen, èske w konnen m gen, m gen 7 frè a sè, manman m gen inite mwen ki dènye. 7 frè a sè? Wi. Ke yo pa Ayiti, e mwen ki lan peyi a la. Sa se yon reyalite ou di mwen? Se pa reyalite non, se verite. E verite, e mwen ki dènye pitit e mwen ki Ayiti. Sa vle di, gon pakèt bagay fanmi m posede nan men m li te ye. E nèg udmo, polisye udmo, polisye udmo ki ap tande oubyen k ap gade live sa la, epi y ap temwanye kòmsi se pa t gon pakèt bagay lè m te nan udmo ke fanmi m voye ban mwen m te posede. Sa vle di e entènasyonal la k ap ede w. Mwen di w, mwen di w kesyon w poze m nan pou rezon estratejik m pa reponn li. Men pa egzanp, m fè yon ti, m fè yon ti, ou fè yon ti parantèz byen rapid avè w, m kouri fèmen l. Pou m montre w w ap pale de sous de revni, byen rapid mwen pran egzanp sa avè w. Mwen di w pa egzanp, mwen menm pèsonèlman, mwen genyen fanmi m, tout sa yo gen ki te nan men m, e mande nèg ki nan udmo, èske gon epòk yo pa t wè m gen yon pil kamyon ki kanpe devan baz la ke frè m achte voye ban mwen, dedwane, m te gen kamyon k ap travay, m gen baskil, m gen trelè, m gen yon pakèt bagay. Ke frè m achte voye ban mwen. Ok. Epi moun Leyogàn k ap tande, k ap gad live ou a, mande si e pa timoun Leyogàn mwen ye, epi ya demanti sa m ap di a. Sa ke lè m ap pale, moun ki konnen m konn sa m ap di yo. Epi moun Leyogàn ap di wi, misye posede bagay vre. Anpil dèfwa, anpil dèfwa Babekyou konn ap pale ki fè moun yo pa, kòman m kapab di sa, dèfwa yo toujou ap pale sou sa nan entènèt la. Ou antre an kontradiksyon avèk sa w di. Pa egzanp, di m yon bagay m an kontradiksyon. Di m youn. Di w youn ou an kontradiksyon avè l? Egzanp, m pral di w, dènyèman, anvan ke ou te fè lapè ansanm avèk Mikanò a, bagay sa, se yon bagay ou konnen ki te verite reyèlman lè m parèt m bay enfòmasyon sa, ou te demanti m, ou te menm rele m ti kreten sou entènèt la. Ou te rele m ti kreten nan yon videyo nòmalman. Wè menm, wè menm, e sa k fè m toujou di si w di 10 bagay, e si w di 10 bagay e 8 ki verite. Ban m di w yon bagay menn, sa w ap fè emisyon w lan tou patnè m, fòk ou konnen ke lè w ap goumen, e sa m ap repete w toujou, wè mo estrateji sa w mèt ou kenbe l. Lè w ap goumen, fò w gen estrateji. Gen bagay depi l pran lari avan lè l ki ka deranje w. E alevwa pou wè sa w ap di a, mwen menm lè m te demanti w la mwen menm. Men, gen bagay si yo pran lari avan lè ki ka deranje w, men si yo pran lari aprè lè a tou. Èske w panse y ap pran lari aprè lè? Èske w panse. Non, menm sa w ap pale la, sa w ap pale la m pa t konnen l. M te fè videyo a, lè m te reponn ou nan videyo a, lè m te reponn ou nan videyo a sa m te di w la men menm, m te di w m pa t konn sous enfòmasyon m te korije w. Ayiti, nan 10 bagay ou konn di sou mwen yo, gen 8 ki verite, men sa ka rive sa w te di a e te manti l te ye. Konsènan bagay Mikanò a. Bagay, bagay, e, plan, plan pou tiye N-So a te soti tout. Ah, manti monchè, manti monchè, manti monchè. Nèg yo. Manti monchè. Plan sa, plan, plan, ah, Barbecue, Barbecue, e, e, e. Yo, ban m di w bagay patnè, ban m di w pawòl, ban m di w pawòl. Mwen di w konsa sou chak 10 pawòl ou di 8 verite, men menm lè w di yon grenn pawòl ki pa verite a fò m di l tou. Sa vle di ou jou sa, jou sa, jou sa ou demanti, ou demanti enfòmasyon sa, e pa t Mikanò. Ah, monchè ban m di w yon bagay, mwen te reponn ou deja, paske w te fè konprann ke se planifikasyon m pou te touye Enso, pou te fè sesi, pou te fè selòt. Bon, m te di w sa w te di a e pa verite l te ye. E jiskaprezan kote w ap pale la, e m, m, M ta, ok, ban m yon prèv ke se Mikanò k fè l. Ou pa ka pwouve sa w ap di a, monchè. Sa k fè m pa ka pwouve l paske kò a disparèt jodi an la. Si nou te vle disparèt, si nou te vle disparèt Obèd, nou t ap disparèt Obèd tou. Tande, monchè, enben, tande, tande, enben, ann retounen nan bagay Obèd Kiki Joseph la pou n ret sou dosye sa. E menm sa m ap di w la, si nou te bezwen, si n te gen yon, si n te gen yon bagay pou n te wè nan lanmò Evelyne, Si n te gen yon bagay pou n te wè avèk Obèd Kiki Joseph, nou t ap disparèt Obèd Kiki Joseph. Men bri an t ap kouri toujou, t ap toujou kouri sou yon do kay. T ap toujou gen flit. Ou konnen gen gratè. Tande, nan menm dosye Mikanò di an, ou pa ka pwouve l. Depi ou pa ka pwouve l, pa pale de li, pa avanse l. Ou ka toujou bay li kòm enfòmasyon. Ou ka toujou bay li kòm enfòmasyon. M dakò avè w wi. M dakò avè w wi. M dakò avè w, m p ap di w non non. Ou ka bay li kòm yon enfòmasyon, men li pa yon prèv. M dakò avè w. Paske w di l la tout moun pa ka di. Paske w di l la tout moun pa ka di e verite paske ou pa ka pwouve yon bagay. M dakò avè w. Mwen di Obed Kiki Joseph nan sou komisarya Pòtay Leyogàn nan. Epi tout moun wè foto l nan sou komisarya. Kote m ap pale avè w la si w di m èske Obed Kiki Joseph nan sou komisarya. M pa ka di w wi men l nan sou komisarya a non. Si pandan m ap di w wi men l nan sou komisarya yo gentan pran yo gentan pran l y al avè l. Y ap di m ap voye moute menm. An tou mwen pa konnen, m konnen jiska yè li te nan komisarya m pa konn si yo vin chache l kote kounye an. Se konsa pou l ye menn. Pa gen rizèz nan bagay la, se reyalite ke nou menm nou pa vle fè analiz yo. Monchè, antoulèka, analiz yo, analiz yo dèfwa moun yo konn fè analiz yo, analiz yo bon yo voye yo nan bwa, e sa k konn fin fòkè a. Non, menm si analiz la w fè l, li bon, An di 1 plis 1 egal 2. Epi yo di w 2, 1 plis 1 egal 4. Fòk ou ka, kounye a, si yon nèg vin di m konn 1 plis 1 egal 2. Kounye a si w di m 1 plis 1 egal 4 kounye a, fò w ka pwouve m li. M pa pral di w 1 plis 1, 1 plis 1 egal 4 e manti non. M ap di w pwouve m sa w di m nan. Matematikman e syantifikman pwouve m li. Epi lè sa m ap kwè l. Men si w pa ka pwouve m li, epi w ap di non chè, ou pa vle depi w wè m di w 1 plis 1 egal 4 fò w kwè l, m ap di w non m p ap kwè l. Ou di e Mikanò ki tiye Enso. Kot prèv nou? Prèv nou, prèv la, prèv la se, prèv la se, se, se Mikanò, Mikanò te je pèp, li kite je pèp la l jwenn, la l jwenn, la l jwenn Jenèf. Misye te a Gabriel. Monchè pa, pa, pa t janm gen je pèp monchè. E je, je, Jenèf vin avan e aprè je, e aprè Jenèf te gen je se. Yeah, pa t janm, pa t janm, pa t janm gen je pèp, men, men, men ou konnen, ou konnen nèg sa yo te toujou la. Yo, aprè Jenèf pa gen je ankò. Men, ban m di w, men ou te toujou konnen, e anvan aksyon sa a yo, te repete e misye te alye Gabriel pa vre? Misye te alye Gabriel, misye te alye Gabriel anvan l alye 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 Iska alye. Pa gen zanmi etènèl, pa gen zanmi etènèl, pa gen enmi etènèl. Men, men, mwen, mwen, men, men, men kote m vle rive avè w, se koz lanmò Enso, se aprè lanmò Enso, divizyon an vin pase. Di Jan, di Jan, mwen reponn ou wi. Pa gen zanmi etènèl, pa gen enmi etènèl. Mwen reponn ou. Pa gen zanmi etènèl, pa gen, m dakò avè w wi. Epi nan, nan, nan gè a gon pawòl, gon pa, gon lòt pawòl m te, m te wè w te di. Ban m poze w kesyon, ban m poze w kesyon. Mwen byen avè w, m ap manje lakay ou, m ap dòmi lakay ou, m ap leve lakay ou. Ou dakò? Epi lè fini, ou vin aprann ou gen pitit ou m ap kouche l. Oubyen w aprann ke m ap kouche madanm ou. Gen zanmi ankò? Zanmi kraze non sans paske depi ou pa respekte kay la ou kraze kay la ou kraze. Pa gen zanmi, pa gen zanmi etènèl, pa gen enmi etènèl monchè. Oubyen zanmi te gen dwa pa kraze se nan kad madanm tou wi sa ka rive nou pran yon lòt rezolisyon nou gen dwa di a monchè fanm nan fanm nan son ti bitchiz li ye. Ey, egzanp mwen pran, egzanp mwen pran anpil moun ka pa renmen l, men lòt moun ka pran lòt egzanp si yo vle. E sa map di w wi. M pran yon egzanp ou ka pa renmen l. Men kounye a pandan w pa renmen egzanp mwen ou menm ou ka pran egzanp pa w. Mwen menm mwen repete w, mwen di w konsa ke e e e e. Men ou pa konn koz, ou pa konn koz divizyon, ok si e pa lanmò Enso ki divizyon nèg yo, ou pa konn koz divizyon nèg sa yo. E m pral di w yon bagay pandan m vin ap kotwaye pil nèg sa yo nan Jenèf. Pandan m vin ap kotwaye pil nèg sa yo, mwen rann mwen kont ke chak nèg sa yo, yo tout gen seri de kalite ki enòm. On nèg tankou Ti Lapli, se on nèg kòmsi pou mwen menm, pou mwen menm ki sensè anpil. Pase misye pa, misye, misye pa kache sa l fè non li menm. Misye, misye, misye pa kache sa l fè non. On nèg, on nèg, on nèg tankou Ti Lapli pou mwen menm li sensè anpil. Misye ka kache, misye on sèl bagay misye toujou kache, misye kache nèg kap achte zam pou li, nèg kap fè fè pozisyon pou zam pase bal. Yo pap bay li, sa m gentan konnen yo pap bay li. Pa vin bay, pa vin bay nèg kap vann zam an Ayiti, rezo zam e dan le mond antye l se yon gwo rezo. Ou pap janm konn ki moun kap vann zam nan peyi a. Moun kap denonse, moun kap denonse moun kap vann zam nan peyi a ap vann zam pafwa endirèkteman san l pa menm konnen. Ok moun kap denonse moun kap vann zam nan peyi a pafwa zam moute nan machin li al vann epi fini wap janm konn moun kap vann zam paske rezo sou latè Moun kap denonse moun ki gen zam dèfra zam konn nan machin li pou lal vann. Bon m son vòl son gwo rezo li ou pap janm konnen banm poze w kesyon ann di ke m zanmi avè w pa vre ou konnen m son nèg e bagay legliz mwen m regle m pa janm konn nan anyen k mal e poutan m ap vann zam lan an kachèt ou pa konnen epi m swete m machin ou pou m kouri al pran bagay anndan legliz la epi m gentan pase kay yon moun pran yon zam epi m al vann w ap konn si m te fè sa? Non. Si m pa konn, si m pa konn, si m pa konn, si m pa konn kontak ou, men si m konn kontak ou, m gen dwa panse e ou menm ki fè l wi. Ou pap janm ka konn kontak tout nèg la, nèg la, lè nèg la, lè nèg la ap mennen dil li monchè. Mwen m gen seri de nèg mwen dekouvri nan peyi a la monchè, nèg yo fè, nèg yo fè moun tris monchè. Gen seri de nèg nan peyi a menm ki bay, ki bay kè plen monchè. Men gen de pafwa nèg yo konn konplis yo moutre yo pa konplis. Yo fè pòz yo pa konprann. Bon se bon, ann retounen sou dosye Ti Lapli, m te pale Ti Lapli se yon nèg ki sensè. Sensè nan sans ke li fè yon bagay ki pa fè w plezi. Pa egzanp, li fè yon bagay ki pa fè m plezi, m pa kontan l paske li pa stil mwen, li pa vi m, mwen pa konn fè l, m p ap janm fè l. Wè sa k lè m ap pale m toujou repete nou sa. Le jou m ta wè m pral fè yon kidnaping, m ap tiye tèt mwen. Paske m pa konn fè kidnaping. Men, li fè l, li kanpe dèyè l. Kounye a, mwen menm kòm zanmi l, m ka di l, yo frè m, ann fè yon jan kite bagay sa, pa fè l ankò non. Men, senserite, w konn ki sa l ye? Li pa kite m ap plede pale, m ap plede plede pou li, li di wi m fè l. Ay di wè se yon nèg ki sensè monchè. Li gen kouraj li di wi l fè l. Li pa kite m ap plede di, ann mete li lwa moute nan radyo m di e manti y ap fè sou Ti Lapli, li pa fè l vre. Li fè l li menm li gen kran li di l fè l. Ann pran egzanp Babekyou. Ann pran egzanp. An ka ou ou ta fè yon, an ka ou, an ka ou yon egzanp li ye, ou ta fè yon kidnaping. Èske ou menm w ap gen sekirite si w pa ta tiye tèt ou, ou pa ta gen ase de kran, ou pa ta gen ase de kran, m ap rive sou wi, si w pa ta gen ase de kran pou tiye tèt ou sou le moman, èske w ap aksepte di sa a tout senserite? Ey, kanpe la papa, pa janm pran egzanp kidnaping avè m. Di m, di m an ka ou m ta tiye yon moun èske m ap gen kouraj pou m di wi mwen k tiye moun nan? Men pa janm pran egzanp kidnaping paske m p ap janm fè l. Non, ou pa janm fin konnen Babekyou. Lavi ou pa janm fin konnen kòman ba touni an, ou pa janm fin konnen touni an ka ye. Pa bliye, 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 ban m di w, tout moun anfas lanmò yo goumen anfas lanmò, pa vre? Si w ap travèse yon lari, ou gade anwo, ou gade anba, kèlkeswa laj ou genyen, pa vre? Sa vle di lè lanmò ap vin jwenn ou, hein? Sa w di a, sa w di a m pa nan bagay konsa, m pa janm vin konsa. M pa nan pawòl konsa. Lò. Konsa e granmoun ki nonm. Tande, ou pa konn yon bagay, ban m di w pawòl. Gen bagay mwen pa ka fè l paske Li pa li pa stil mwen. Non, m pa, m pa, gad banm di w, jiska prezan m pa di w fè l, mwen di an ka ou sa ta pase pi devan. Yo, Jonas, Jonas, si n ap pale, fò w fè silans oubyen m ap pale, ou lè w ap pale m fè silans. Fò w tande sa m ap eksplike w la. Mwen di w konsa, si w ap pale de kidnaping, pa pran egzanp kidnaping avè m. Gen bagay menm lan dòmi, menm lè m ta sou, menm lè m ta fou m pa ka fè l. E sa m vle w konprann nan. Pa pale pawòl kidnaping ditou avè m. Pa mande m kòmsi èske si yon lè m ta fè yon kidnaping. Paske pa gen anyen ki ka fè m fè kidnaping. M p ap fè l. Men gen nèg li menm li di w li fè l, li fè l, li di w wi se li k fè l. Li gen grenn nan mouda l, li di w wi se li k fè l. Men mwen menm m pa konn fè l, ou pa ka pale l avè m. M dakò w pa konn fè l. E pa, ban m di w, ban m di w Babekyou, ou pa bezwen nève sou sijè a. Ban m di w poukisa w pa bezwen nève. Jiskaprezan se egzanp nou t ap pale. De egzanp nou t ap pran. Lè m ap pale avè w m moute tenb vwa m. Si w panse lè m moute tenb vwa m, e nève m nève ann kite sa. Non monchè, non monchè, ban m di w grenn pawòl. Ban m di w grenn pawòl, ban m di w grenn pawòl. Se jan, se jan, se jan w ap reponn nan. Sa vle di, mwen ap reponn, ou reponn yon jan kòmsi w eksite. Ban m di w grenn pawòl. Mwen menm egzanp, egzanp mwen pran avè w la. Se paske mwen konnen nan lavi anyen pa enposib wi frè m. E paske m konn nan lavi anyen pa enposib. M konn sa. Gen bagay ki enposib monchè. Gen bagay ki enposib, gen bagay ki enposib, ban m di w yon grenn pawòl. Nan ligne ke w ye a gen bagay w ap aksepte k ka rive sou ou pa t menm atann a sa. E, monchè, ban m di w yon pawòl tande frè m. Ou wè lè w pa gen volonte pou fè yon bagay, menm lè l rive devan w e pa li w pral fè. Paske li pa li pa pou ou. Gen bagay ki pa pou mwen, enpi fini. Ou pa talè w pa poze m kesyon ou di m nan tout nan avi de rechèch yo met dèyè m nan kisa k fè m mal, mwen di w vòl a men ame, kidnaping, poukisa m pa di w lè poukisa m pa di w asasina fè m mal? Paske m konnen gen bagay ki fè m mal. Konbyen moun ou asasine Babekyou a ke ou aksepte ke se ou k asasine yo? Konbyen moun m Yo fè kesyon sa yo pa gen sans. Poze m kesyon ki gen sans. Non, yo gen sans pou mwen menm, pou ou menm yo gen dwa pa gen sans. Bon ok, bon pou mwen li pa gen sans m pap reponn li. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Sa son chwa, ou konprann? E, ebyen ok, pa gen pwoblèm. E tout moun ki te la, n ap oblije di babay. M kwè nou gentan fè nenpòt 73 minit la, ki ka konbyen, konbyen èdtan la? Nou gentan fè yon bèl, yon bèl ti tan la konvèse wi. E m pa konnen si te gen yon moun nan live la ki te gen kèk kesyon pou Babekyou. E anvan m ale, oubyen anvan, anvan n ale, m pa konn ki dènye mo Babekyou ap di. Si nou wè yon mirak lan mèt Jonas ou pa gad kesyon yo pou te posede spe frèm twòp pwoblèm pa bagay ah m pa okenn m pa bon gon moun kap di m pa gad m pa gad gon moun kap joure m ki di m pa m pa gad kesyon yo poze yo kot kesyon yo poze a frè pam m pa wè youn nan kesyon la yo non frèm sa m wè yo m poze yo wi nan nan pandan map konvèse la a Babekyou gen anpil bagay m di la se la m wè tou wi. Konprann? Jonas mande Babekyou poukisa li pa arete. Jonas mande Babekyou poukisa li pa arete Ti Lapli ki avwe tèt li, li ap fè kidnaping. Babekyou poukisa w pa arete Ti Lapli ki avwe tèt li k ap fè kidnaping? E pa bliye lè te konn gen goumen kòmsi ant geto a geto, kòmsi gen seri de bagay nou te konn ap goumen kont yo, nèg an Ayiti te di konsa bandi pa arete bandi. Ti lapli dil konn fè kidnaping ke lapolis al arete ti lapli m pa la pou m arete ti lapli ok e mwen menm mwen la m ka pale a ti lapli pou m anpechel fè kidnaping m ka pale a ti lapli poul kite fè kidnaping ti lapli ka tande m sil vle l ka pa tande m son konsèy mwen ba li men mwen menm m ka toujou kenbe distans mwen pou m pa patisipe nan sa lap fè a. Enben, gon moun ki di, gon moun ki di si bandi pa arete bandi, e Obed li menm nan ka pa Obed la. Non monchè, Obed fè yon zak odye. Alò m pap, m toujou pran prekosyon pou m pa di sa. Yo akize Obed, yo di l fè yon zak odye, yon krim sal, yon krim ki revòlte m paske m gen pitit fi tou. Mwen, kòmsi, non sèlman l fè krim nan, epi l vin kache nan zòn kòmsi ki sou kontwòl nou. Èske yo di w m al arete Obed Laplèn? Èske yo di w se yon operasyon Babekyou mennen Laplèn dèyè Obed? Sa vle di, si Obed se Laplèn li te kache, lapolis ta pral dèyè Obed Laplèn. Si Obed kounye a vin kache Lasalin, Waf Jeremi, e Gran Ravin, kote ki sou kont Jenèf yo, e Vilaj de Dye, m ap rele Ti Labli, m ap di Ti Labli, yo retrase tèl nèg lakay ou a, pran l ban nou. Ti Labli ap di m Babekyou, nèg ki te tiye timoun 6 an, nèg ki te tiye timoun 20 an, e nèg ki te tiye elèv lekòl la, nèg ki te tiye etidyan an, yo jwenn li Gran Ravin, vini yo pòt Pòl Jenèf vin fè live avè l. M ap deplase m pral fè live la avè l. Pa konpare dosye Ti Lapli a. Dosye Ti Lapli an, e ke m panse gen lapolis, se lapolis pran responsablite l vizavi de Ti Lapli, men nou menm nou pa la pou n ranplase lapolis, ni nou pa pral leve gè avèk Ti Lapli. Gon moun k ap pèsiste sou yon kesyon la, èske lanmò 100 jou se Alyo? Non, m pa janm di a moun konsa. E m se yon nèg ki tèlman renmen lapè, m se yon nèg ki tèlman bezwen stabilite nan peyi a. Si m ta gen yon posiblite pou m pale avèk lanmò 100 jou, pou m ta di lanmò 100 jou, kòman nou kapab fè pou n fè wout Malpas la fonksyone? Si m ta ka di lanmò 100 jou, kòman nou kapab fè pou pa gen bagay vòlè bis, pou pa gen tiye moun? Depi m jwenn pale a lanmò 100 jou, m ap pale avè l, paske lanmò 100 jou se yon sitwayen li ye. Lanmò 100 jou se pitit peyi a. Lanmò 100 jou se pitit peyi a. Lanmò 100 jou se yon Ayisyen menm jan avè m. Lanmò 100 jou se yon viktim sistèm lan menm jan avè m. Tchouko, sa k genyen menm? Si m jwenn pale a lanmò 100 jou. Si m jwenn pale a lanmò, yo Jonas, w ap pale avè m oubyen w ap pale yon lòt moun? Non, Tchouko k voye yon, Tchouko k voye salitasyon mwen. Tchouko ansyen, ansyen nèg Pilat. Misye te gen kont, misye, m kwè misye te nan blòk, blòk Pòtay Leyogàn. Ok, pou afè lanmò 100 jou an. Lanmò 100 jou, lanmò 100 jou se yon sitwayen, lanmò 100 jou se yon viktim, menm jan avè m, lanmò 100 jou e se yon sitwayen ayisyen. Mwen menm si m ta gen posiblite m pale a lanmò 100 jou, m t ap di lanmò 100 jou yon sèl bagay. Yo, dirijan, ann fè yon jan, gen malerèz ki pral Malpas la, e kòb labank ki nan men yo, se eskont yo pran. E ann fè yon jan, lè nou pran ti kòb malerèz sa yo e nan mizè n lage yo. Si m ka pale a lanmò 100 jou pou l kite fè bagay sa yo, kot sa ki mal la? Tankou nèg la di w konsa Babekyou pale a Ti Lapli. Ou pale la, ou pale a lanmò 100 jou. Ou pale a lanmò 100 jou deja oubyen ou pa pale avè l? Mwen pa janm pale avè l yon fwa. Ou pa pale avè l? Mwen pa janm pale a misye yon fwa. Ah bon ok. Si w ta pale avè l, se posiblite sa yo, sa, ou sa jwenn posiblite pale avè l e sa w ap di l? Si m ta pale a misye, si m ta pale a misye, e sa m ta di l? M ta di l, yo frè, kòman nou ka met tèt nou ansanm pou n fè wout Malpas la fonksyone? Kòman nou ka met tèt nou ansanm? Gon ekip ti malerèz ki eskont yo pran, gon ekip ti malerèz, se lajan labank ki nan men yo. Kòman nou ka met tèt nou ansanm pou n fè wout la, pou pa gen vòlè, pou pa gen seri de bagay sou wout lan? M se yon sitwayen li ye, bon m di w menm si nèg la ap fè zak ki sal, jodi a n ap bay tèt nou manti pou nèg ki a zam ki nan men yo. Nèg ki a zam ki nan men yo aprè, e dyaloge pou n vin dyaloge avè yo wi. Ok. Ok. Fòk gon estrikti ki la, ann pa bay tèt nou manti. Nèg yo di w wi, m pa nan pale a gang, m pa nan pale a bandi. Epi w ap rele nèg la an kachèt. E se sa k fè lè nèg la di w konn pale avè l, yo di a entèl avili entèl. Bon, mwen menm, m se yon antreprenè, m se yon òm dafè, m chwazi pale a Babekyou nan ba Dèlma pou m ouvri yon gwo lekòl pwofesyonèl. Kounye a nèg la pral di w Babekyou pa yon otorite. Ebyen, kounye a kòm m pa yon otorite, vin fè sa w vle. Men moun ap bay tèt yo manti. Ou panse ou ka antre gran ravin Ti Lapli pa ba w otorizasyon? Ou panse ou pral fè yon bagay nan Tibwa si Christa pa sou li? Woo, non, chè. Sa vle di, vin fè sa w vle si w pa yon otorite. Ou konn bagay otorite sa, bagay otorite sa, konvèsasyon sa gen moun ki voye l ban mwen, yo di Robert preske pale menm jan avè w, si l pa nan baz ou, li konn gade w anpil. E banm di w bagay, e chak moun gen dwa swiv yon moun e pou chwa l. Banm di w Paul, m ap jire sou fwa masonik mwen. M ap jire sou lavi m. Lè m fè live la Robert e premye fwa m wè moun konsa nan vi m. M pa t janm konn moun konsa. Ok. E m repete w ankò, Bouki fè filo, pa gen moun ki sòt. Obed te zanmi m, Obed te nan baz mwen, pandan Obed nan men nou la n t ap pase Obed pèsonn moun pa t ap janm jwenn Obed. Men t ap konfli. Nou t ap fini. Se paske nou konnen n pa gen anyen pou nou a Obed, nou remèt Obed pou nèg yo fè. Men ou bay deklarasyon ke Gabriel, ke nèg Gabriel yo ki fè nan yon voice nou kap tande, ou bay deklarasyon ke Gabriel, nèg Gabriel yo patisipe nan bagay sa. Ou gen evidans de sa? M pa, ou pa tande nan voice la m di nèg Gabriel patisipe nan bagay sa. Menm lè map goumen a nèg la, menm lè map goumen a nèg la, mwen goumen avèl e nòmal. M pa nan fè manti. Mwen di konsa ke pou nèg Dèlma 24 yo pran tout dispozisyon yo, gen seri de bagay pou yo pa repete. Gade yon ti jenn tifi konsa yo kidnape, yo vin jete l Dèlma 24. Mwen di konsa si nèg Dèlma 24 yo te pran responsablite yo, jounen jodi a bagay sa yo pa tap ka fèt. paske gon ekip polisye Dèlma 24 e ki pran nèg 117, ki pran nèg Ti Gabriyèl mennen vin goumen, lè nèg yo pral sou Bèlè pou yo goumen, e pa Dèlma 24 yo pase. Ok. Ok. Èske w panse gon posib lapè avèk Gabriyèl? Avèk Bèlè, èske w panse gon posib lapè? Bèlè se yon sèl li te ye wi menn. Nèg Bèlè poko konprann reyalite a. M konnen, m konnen, m konnen. Ou te konn al. Nèg Bèlè, Bèlè se yon sèl li ye. Bèlè se yon sèl li ye. Nèg Bèlè yo poko konprann ke nèg yo retire goumen an lakay yo, yo mete l sou Bèlè. Bon, kounye a, pa, e, lapè pa gen pri. E sa k fè nèg yo ap di w Babekyou bandi. E Babekyou te konn di l ap kouri dèyè bandi, Babekyou byen a bandi. Yo. Wè, sa di anpil sou entènèt la, wi. Hein? Yo di pawòl sa anpil sou entènèt la, wi. Enben ok. Jounen jodi a lapè pa gen pri. M pa pral gade sou sa moun ap di sou entènèt. Pa gen anyen m jwenn pou fè lapè sou Bèlè m pap fè l. Pa gen anyen m jwenn pou m fè lapè a Retimas m pap fè l. Pa gen anyen m jwenn pou m fè lapè avèk Reyèlma m pap fè l. Mentènan kounye a nèg m pral fè lapè a èske li menm l ap fè lapè? Èske l mèt tèt li? Pa egzanp mwen, mwen mèt tèt mwen. Si m fè lapè a nèg Retimas, tande, si m fin fè lapè a nèg Retimas, pa gen moun ki ka di m non m pa t gen dwa fè l. Si m fin fè lapè a nèg Maya, pa gen moun k ap di m pa gen dwa fè l. Si m fin fè lapè a nèg Bèlè, pa gen moun ki ka di m non m pa t dwe fè l. Kounye a nèg Bèlè pa ka fè sa yo menm. Paske yo gen moun k ap ba yo lòd, yo sou kont moun. Nèg Ritimas pa ka di l yo sou kont moun. Nèg Maya pa ka di l paske yo sou kont moun. Ban m poze w yon kesyon, yon kesyon. Nèg Bèlè, nèg Bèlè ka di yo fè lapè avè m epi, epi Boulos avèk Don Kato di yo pa dakò epi lapè a kraze. Ban m poze. Epi Tripop avèk Don Kato di yo pa dakò epi lapè a kraze. Ok. Ban m poze w yon kesyon. Èske w panse, èske w panse aprè lanmò Rico, E selon sous enfòmasyon k ap kouri bri fè konnen ke se Bèlè ki fè sa, e ta menm fè konnen ke Wesly Bontan, enfòmasyon sa vin jwenn mwen m pataje l, Wesly Bontan patisipe nan bagay sa. Èske w panse aprè lanmò Rico gen posib lapè? Èske w panse nèg yo ap fè konfyans a 100 pou 100 pou yo fè lapè avè nou, san ke yo pa panse tankou ankenn anyen nan tèt yo ke pral rive yo pi devan? E wè lè w ap fè lapè, pa janm met anyen nan tèt ou ap rive w pi devan. Si w ap met sa k ka rive w pi devan, ou p ap janm fè lapè. Pa egzanp, mwen menm, m fè lapè avèk Ti Lapli a tout kè m. M fè lapè avèk Izo, Vilaj de Dye a tout kè m. Sa vle di, si m al di, a, monchè, e m te nan kont a nèg sa yo, e m te konn pale mal de nèg yo, nèg yo ka tiye m, e Ti Lapli p ap fè m konfyans, Ti Lapli ka pran non, m fè lapè avè w. M pa met anyen nan tèt mwen ka rive. M sèlman konnen m fè lapè avè w. Epi m fini. Sa vle di, se pou nèg yo gen dimansyon sa. Pou nèg yo di, ah, n ap fè lapè. Paske gen twòp moun ki nan nesesite k ap soufri. Gon ekip malerèz ki sou Bèlè la ki pa ka lwe kay anwo Dèlma. Gon ekip malerèz ki nan ri Timas la, ki kite kay yo, k ap fè ladesant kay moun, k ap pran imilyasyon, k ap pase mizè kay moun. Gon ekip moun reyèlman k ap dòmi nan lari, pandansetan yo te gen kay yo la. So, depi m ka jwenn fon lapè pou pèmèt tout moun tounen lakay yo, pou lavi reprann, m ap fè l. Men mwen repete w menm bagay la ankò. A nèg mwen pral fè lapè a, èske li menm nèg sa a e ke li mèt tèt li pou l di l ap fè lapè avè m? Ok. Ok. E jou lanmò sa, kòman lanmò sa rive vin jwenn nou? Pase gen yon moun ki fè m konnen ou pa t pran sa byen menm. Èske se vre, èske e pa vre? Bon, lanmò, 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 lanmò sekirite Youri an. Yo fè konnen se yon bagay politik ke l ye. Men yo fè m konnen, yo te fè konnen Jenèf ki fè l. Ou wè sa m ap di nan afè Evelyne Sincère lan, e li m ap di nan lanmò Rico. E pou lajistis, e pou dcpj mennen bon jan ankèt. Nèg yo pa ka pran Rico, yo tiye Rico, epi yo politize lanmò Rico. Menm moun Rico t ap travay avè l la. Èske Rico te zanmi w Babekyou, wi ou non? E nou te zanmi. Nou te zanmi? Ok, sa vle di lanmò sa tout boulvèse w anpil. E li fè m mal wi, sensèman. Ok. Li fè m mal. Men èske si fè mal sa, èske fè mal sa, èske w panse fè mal sa ap bay ap bay tou vid pou lapè fèt kanmenm kanmenm? Èske w panse èske w panse jan gè a ye a lè a l ap bay tou vid fè mal la? Lapè pa gen lapè pa gen pri, se sa m ap di w lan. Wi se vre gen moun ki mouri, wi se vre kòmsi gen anpil dega k fèt, men èske paske moun mouri, èske paske gen dega k fèt n ap tou fè vi nou n ap fè dega, n ap tou fè vi nou a touye moun? Yow, moun ki mouri mouri, e dega k te gentan fèt fèt, epi depi nou ka fè lapè pou fè lavi reprann ann fè l. Gon, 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 Tchouko, Tchouko fè konnen Pilat pap janm fè lapè avèk vilaj vre, avèk ni gran ravin bagay sa, gon bagay konsa. Tchouko te nan mitan nèg yo wi. Tchouko te nan mitan nèg yo. Tchouko te nan goumen, Tchouko te nan goumen ki te fèt pou bagay Vilaj de Dye e lè epòk Adli te pran kontwòl zòn sa. Tchouko te, men kounye a Tchouko pa nan mitan nèg yo ankò. Tchouko, si nèg yo jwenn Tchouko la y ap tiye Tchouko wi. Banm di w, sa se, sa se yon, sa se yon opinyon pèsonèl. M pa pral, m pa pral, m pa pral kòmante sou yon bagay pèsonèl. Men mwen, sa m ka di w, sa, sa m ka di w jounen jodi an la, e Izo ka rele Ezekyèl kounye an la. Ezekyèl ap vin jwenn li devan, e, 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 devan, devan Teyat Nasyonal san zam sou li. Ezekyèl ka pran machin li nan Wè, m ta dwe al, menm ou menm m ta dwe al nan vilaj avèk yon ti chofè moto sèlman epi ou menm sèlman k dèyè do l. E m te, m te, nou te, nou te gen lòt nèg wi men kòmsi, e, si n pa t fè konfyans, si Izo te vle touye m anndan li t ap touye m anndan paske lè m rive anndan menm si w vin ak 4 nèg ou, menm si w te vin ak 4 gwo manch epi w anndan kay nèg la, nèg la si l gen 20 nèg li gen 20 gwo manch, si l vle touye w l ap touye w. Se paske m fè Izo konfyans, m pa nan goumen avè w, e ke n ap goumen pou yon lapè, n ap goumen pou peyi k fè m ka deplase m vin lakay ou konsa. Ok. E jiskaprezan sa ka fèt? Bon, ban m di w yon bagay Patizan. Gen bagay m pa pral repete pandan m ap pale avè w lan la monchè. Gen bagay depi m annik bezwen la m rele Izo m jwenn li menn. Gen bagay depi m bezwen la m rele Ti Lapli m jwenn li. Ah bon ok granmoun. Enben. Men kòmsi, ou konprann, men kòmsi m ap goumen, m ap goumen pou amoni. Men dèyè kisa m ye? Moun menm ap di pawòl bandi, moun ap di pawòl gang. M ap toujou goumen pou Vilaj de Dye pa vin nan goumen avèk baz Pilat ankò. W ap goumen pou reyini tout gwoup, tout gwoup yo an Ayiti, tout gwoup nèg ki gen zam ilegal nan men yo an Ayiti. Pou nou pa janm nan goumen antre nou. Se sa w ap goumen pou fè. Wi, e pou sa m ap goumen. Kounye a, le jou n ap chwazi. E lè w fin fè sa, e lè w fin fè sa kounye a, apre sa, kisa, kisa k pral pase? N ap met tèt nou sou sistèm nan, n ap mache pran sistèm nan. Kòman ou n ap mache pran sistèm nan? Lè w di w ap mache pran sistèm nan, kòman nan ki sans? Tankou w ap ou pran sistèm nan epi w met sistèm pa w? Oubyen. Non, n ap pran, n ap pran sistèm nan, fòk Gran Ravin, fòk Gran Ravin gen pwofesyonèl, fò l gen lopital, e fòk ti mesye Gran Ravin yo gon kote y ap travay, fòk nèg ri Sen Maten gon kote y ap travay, fòk nèg Vilaj de Dye gen lekòl pwofesyonèl, fòk Site Solèy gen lekòl pwofesyonèl, fòk Ba Dèlma gen bon jan sant sante. Kounye a la, lè nou mande sistèm nan, lè nou mande moun k ap dirije nou, yo pa vle ba nou l, epi nou menm n ap met fòs nou deyò pou nou jwenn li. Ok. Sa vle di, lè w di w ap pran sistèm nan, nòmalman, sa vle di, depite, senatè, prezidan, Tout bagay sa yo nap pase. Ti boujwa epi ti boujwa santi kowonpi yo e pa yo tout non laplipa nan ti boujwa santi kowonpi yo e ki pa janm kreye travay nan peyi a pou moun travay vre e yon ekip ti revandè kap fè kòb agoch adwat e de yo nap pale yo. Lè w di, lè w di, lè w di e pa yo tout la, sa sak pa ladan yo, se sak pa parèt tèt yo menm nan jan, nan jan de bagay sa yo ditou oubyen se, se kolòn ou? Banm di w bagay, menm jan yo di la perfection n'existe pas, e e le bien et le mal li ye. Banm di w, ou pa ta ka vle si gen 100 boujwa an Ayiti pou di m yo tout se salòp, yo tout pa renmen peyi a. Non, m dakò avè w. Si gen 100 boujwa an Ayiti, ou ka jwenn, ou ka jwenn 90 e salòp, epi gen 10 ki renmen M dakò, m dakò avè w. M pa konn si w fòmile kesyon. M pa konn si w tande kesyon an byen jan m di w li an. M di w li konsa, si se paske e se sa k pa ladan yo, lè w pale de sa w p ap pase pran yo, se sa k pa ladan yo oubyen si se sa k kolòn ou yo. Si se sa k pa ladan yo ditou yo. Ou pa gen kolòn nan mitan yo? M pa gen kolòn, e pitit malerèz mwen ye, m pa gen kolòn, m se pitit malerèz, m se pitit malerèz Jonas. Piga sa w di yo kondane w pi devan non Babekyou, si w di w pa gen kolòn avèk. M pa gen kolòn a nèg yo vre. Pa gen ki pral kondane m. M kondane pou m travay a tout moun. Pi devan, ann mete on gran nèg di l ap vin konstwi 2000 kay pou moun anba Dèlma. Kounye a, panse m pral di konsa m pa konn byen a gran nèg e ke m pa pral pale a gran nèg la pou l konstwi 2000 kay la. Pa gen peyi ki ka devlope san boujwa non. M sonje menm moto, menm moto t ap fè, ou t ap fè lonj, ou t ap fè lonj Boulos bò moto nan zòn ou. M sonje epòk sa a, lè sa ou te zanmi Boulos oubyen? Men kounye a. Non, e pa nou te zanmi. Lè sa, E pa t figi sa l te bay. Li pa t bay vizaj l ap bay jodi a la, e pa li l te bay. Li te bay vizaj yon moun, yon nèg ki vle peyi. Ou konnen m pa t abitye a nèg sa yo, e polisye m te ye, m potko ap fè game. E m te demoutre l tankou l se yon nèg ki vle peyi. Men lè m vin gade m wè e djòb sal nèg la bezwen m fè. Nèg la ap mande pou m met dife nan Toyota pou li fè seri de zak sal pou li. Met dife, li mande w pou met dife, sa yon gwo deklarasyon w fè la. Misye mande w pou met dife nan Toyota pou li. Nan ki motif? E te gen yon kontra gouvènman an te bay moun Toyota yo, yon kesyon afè bis. E moun Toyota yo ki te gen kontra a. Se te bezwen m kraze Toyota a, boule l pou li, epi pou e Nissan k ap renye nan peyi a. Ou konprann peyi a, yon lè w a konprann li. Tèt chaje. Tèt chaje. Men lè w pa fè, lè w pa fè l pou li, lè w pa fè l pou li, èske, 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 èske Toyota rekonesan anvè ou menm? Lè m pa fè l pou li kounye a. Toyota konnen w pa fè l pou li, nòmalman, èske yo rekonesan anvè ou menm oubyen yo pa rekonesan anvè ou menm? M ap pale la kounye a, y ap tou aprann li. Yo pa t konn sa? M ap pale avè w la. pale avè w la, y ap pale avè w la, y ap aprann li. Sa vle di yo pa t konn sa? Yo pa t konn sa. M pa di vòl la. E ou sot di lè m pa fè l pou yo konsa kòmsi e kisa yo fè? Lè m pa fè l pou yo konsa, yo pran Pierre Espérance, yo bay Pierre Espérance kòb. Yo bay Pierre Espérance kòb, yo fè l fè rapò kont mwen. Epi yo chache gwo tèt yo genyen nan lapolis, yo fè met avi de rechèch dèyè m kòm kidnapè, kòm bandi, kòm gang. Epi yo peye mèsenè sou rezo sosyo, fè plizyè fo kont, yo peye mèsenè, fè plizyè fo jounal an liy, epi k ap lage foto m kòm bandi, kòm gang, k ap fè moun pè m. E ke pou moun panse m se yon vye moun, m se yon bandi, m se yon gang. Lè m pa fè djòb sal sa. Si m t ap fè djòb sal, m t ap tiye Marie-Yolène Gilles, paske Marie-Yolène Gilles se premye moun ki met non m nan rapò kòm moun ki te nan masak Lasalin. Pandansetan, a depite m te detache a, li konn mennen m kay Marie Yolène Gilles, mwen di sa deja, nou konn ap soti Kavayon lakay li, li pase kay Marie Yolène Gilles. Mari Marie Yolène Gilles se bon zanmi avèk fanmi depite a. Sa vle di, lè Pierre Espérance te fè Rony Timothée vin kote m pou m te tiye Marie Yolène Gilles, si m t ap fè zak sal, m t ap fè zak sa yo monchè. Ok. Tèt chaje. Enben, n ap oblije di tout moun ale paske nou gentan fè anpil tan la nan live la, nou pa t prevwa fè tout tan sa. Premye fwa w fè yon bèl live konsa nan vi w. E pou sa sèlman m rayi misye. E pou mwen djòlè l. Aye di, aye di m potko janm fè live. Ou ka rayi m si w vle monchè. M potko janm fè live. Se chawe. Konbyen fwa w fè live a yon nèg ki ap pale konsa avan ki fè tout tan sa? Ah wi chè Babekyou. Gon bagay ou pa menm, gon bagay gen kesyon ou pa menm vle reponn. Oh oh. Gen kesyon ou pa vle reponn, gen kesyon ou pa vle reponn. Ou pa ka di premye fwa m fè bèl live. Apa, ok, banm di w bagay. Reponn kesyon m nan. Banm non, banm non enfòmatè w genyen Dèlma. M pa mande w non enfòmatè w nan kesyon m yo, ou pa ka poze m kesyon sa. M p ap reponn ou kesyon sa. Kesyon sa yo yo enposib. Men si m mande w yon bagay, ou di, tande, si m mande w yon bagay, ou di, ou repete l sou lèzond, se ou menm ki repete l sou lèzond. Sa vle di ou pran responsablite, kesyon ap vin jwenn ou sou bagay sa. Sa, sa, e, mwen di l, mwen di l m pa bay non tou, e ke m pa, e m pa gen dwa pou m bay non an paske se yon bagay ki enposib epi pou rezon estratejik m pa bay li. Enben ok granmoun. Enben wè, wè l trè diferan, wè l trè diferan lwen de la de sa w ap poze m nan. Li lwen de la. Mwen menm pa bliye, pa bliye se yon granmoun k ap pale avè w, yon egare. Enben sa fè w ap voye m nan bwa, mwen menm m pa timoun tou non, e motè, e motè granmoun ki sou mwen, e po timoun mwen genyen. Po timoun mwen genyen, e motè granmoun ki sou mwen. Tande, m reponn tout kesyon. Tande monchè, tande, tande, m reponn ou tout kesyon nòmal monchè. Gon ekip reyalite m di w p ap janm ka konprann jan gon sistèm, yon gwoup de nèg ann Ayiti ki kontwole peyi a. Gon ekip jenn ti gason ki nan ventèn menm jan avè w, ki renmen w paske w ap fè emisyon. Pa di ti zazo gen pat m ekri erè bò bò zago, bò sesi, bò se lòt bò. Men, ki pa konprann reyalite. Lè n al tonbe konsa vre mesye, se erè n al fè vre. Nou pa konsyan se erè yo ye. A? E goumen w ap goumen monchè, depi w ap goumen ou ka tonbe monchè. Erè! E sa m ap di w la wi. Daprè ou menm, daprè ou menm, daprè ou menm, kiyès ki p ap mouri? Lanmò pa yon fatalite non menn. M pa di pa gen moun ki p ap mouri menn. M pa di sa jiskaprezan nan emisyon m yo menn. Depi w ap goumen, depi w ap goumen. Gon jan, gon jan, gon jan, gon jan w pran ti bout fè sanpapye w ap kouri moute kouri desann avè l la erè l ye. Anpil dèfwa. Ou konn kijan m ou konn kijan m mande granmèt la pou l pa kite m mouri? M pa vle mouri tankou Dadou pou m ap mande nèg padon. M pa vle mouri tankou pou nèg pran m, tankou pran nan ti M ka mande padon mwen menm, m ka mande padon. M ka rele w papa menm si w vle. Tande sa m ap di w la, tande sa m ap di w la, tande sa m ap di w la, tande sa m ap di w la. M pa vle mouri, m pa vle, tande, tande. M pa vle mouri pou nèg mare m yon kote, ap bat mwen, ap fè m pase mizè, epi pou ap bay. Yo, m ap goumen, m ap goumen m pran bal m mouri. Sa e goumen m ap goumen depi w ap goumen ou ka pran bal. Kòl bèt sale sou latè. E pi fò nèg wè klash yo e nèg ki pè mouri yo. M pa di pot tèt ou ale nenpòt jan bay moun tiye w non, si m ta pot tèt mwen ale nenpòt jan bay moun tiye m, m ta tonbe mache al nenpòt kote. M ta al, m ta annik moute nan katye m genyen m yo nenpòt jan. Tankou w ta al nan pwogram kay Gabriel. Ebyen vwala, m ta al fè tiye m. Ban m pran egzanp kote m kanpe m ap pale avè w la la. Ou antre ou vin lakay mwen ou vin asasinen m, e kounye a mwen pou m kanpe ap gade w? Ou ka asasinen m paske e touye ou vin touye m. W ap voye bagay ban mwen, m ap voye bagay ba ou. Monchè. Monchè. E konsa l ye menn. Paske reyalite lavi menn. Reyalite lavi men kisa l ye. Ou pè sa w fè, ou pa pè sa w pa fè. E m toujou di nèg sa deja. Ou toujou ap di m rizyèz. Mwen m ap di sa. Wè m live avè w Gustave Jonas. E m di premyè fwa w fè yon bèl emisyon konsa. Se gen pwoblèm. Pou rizyèz w ap di premye fwa m fè yon bèl emisyon. Pa di l monchè, m pa renmen l. Lè w ap voye vant ou toujou. Lè w ap voye. vant, ou toujou ap di m konsa, oh. Ou k ap voye vant ou monchè, ou k gen vant wi Babekyou. Ou san mouda ou k gen vant wi granmoun, e ou k ka voye vant ou. Non, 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 cha, mouda mwen, e granmoun mwen ye m ap pran laj monchè. Ou pa, ou, ou, ou ap viv laj mwen. Kòman, kòman, si m ap viv, pa viv laj, sa, salòp, retire kò la. Retire do sou mwen, salòp sal. Se di m si m ap viv laj li. Kòman si m ap viv laj mwen menm? M ap viv laj ou, m ap reviv li ankò frè m. M ap viv doub li. Gras mwen. Ou wè m tèlman, ou wè m tèlman anvi granmoun, m blanchi cheve m paske m tèlman sibi. Bon, bon m di w pawòl. Èske w gen kapasite sa m ap. Ou blanchi cheve w paske w konnen ou p ap rive, ou p ap rive nan yon laj pou tout cheve w blanch oubyen èske, poukisa w blanchi cheve w pandan w pale de sa? Tande, ah, tande monchè, tande monchè, moun ki pi gran pase w ap pale, bon m di w. M di w se yon show m ap fè avè w man, n ap pale. Si w vle ann pale. Alèz granmoun. Alèz granmoun, n ap pale. Apre sa n pral ale paske nou sou wout ale a. Enben oke. Ban m di w yon pawòl frè m. Nan laj mwen ye la, nan laj mwen ye la, e ke gen yon pakèt bagay m pa gen pou m fè yo ankò. Se ke nan laj mwen ye la, gen yon pakèt bagay m p ap fè. Men, èske ou wè ti jèn tankou w, gen moun ki konn mande kòman m fè kenbe pandan 2 zan. E depi 6, 7 jiyè 2018 wi, m ap sipòte sa w wè m ap sipòte la. Kòmsi foto m sou tout rezo sosyo, nèg ap di ni sa. Depi aprè lanmò polisye yo? Non monchè, ki aprè bay 7 jiyè 2018. Non, non, pa polisye yo. M te gentan retounen al travay. Non, non, pa polisye yo, se e 13 novanm 2017. E. Si aprè pran nan lapolis la ankò la Babekyou, aprè ou prale? Non. Ou pa prale? Ou si? Non. Anben, pa gen pwoblèm. E mwen ki di l wi. E m gen pawòl, mwen di non. Ou konn poukisa m di non? Paske ou ka moute yon pi gwo pòs oubyen? Non, e pa poutèt sa. Non sèlman, oke. Non sèlman m ka, m ka, m ka, m ka, m ka, kapasite m pèmèt mwen e, e, e jwenn yon pi gwo pòs, yon lòt bagay, men w ap gade yon enstitisyon ou fè 14 an, ou ta touye enstitisyon an sou ou, tèlman ou renmen l. Yon enstitisyon ou fè 14 an, e ke w ap bay san w, w ap riske vi w, ou manke mouri plizyè fwa pou li. Pou enstitisyon sa pa menm gen yon ti retni, li pa pè l pa krent li mete avi de rechèch deyò pou kidnaping, pou vòl a men ame, e pa kote pou tounen ankò. Ebyen ok. E pa anyen m gen a lapolis non. Tout p ap tounen nan se sa. Mesye, nèg yo pa pè, yo pa krent yo mete avi de rechèch dèyè m, nan avi de rechèch la yo mete kidnaping ladan l. Nèg yo pa pè yo pa krent, yo met yon avi de rechèch dèyè m, nan avi de rechèch yo met dèyè m nan, yo di m konn pran zam al vòlè. Gon moun ki di èske Babekyou gen ide kandida? E m ka kandida nenpòt lè wi, paske m gen nivo pou sa. Gen nèg ki te chèf la, yo pa gen nivo pase m. E men avan sa, gon ekip pwoblèm pou m rezoud, m gen avi de rechèch dèyè m, m gen yon pakèt bagay. Èske w panse avi de rechèch sa yo ka antre avi de rechèch sa ki dèyè Babekyou a tou lè, a tou moman? Byen rapid, byen rapid paske se yon avi de rechèch politik li ye, li pa gen anyen pou l wè a verite. Avi de rechèch politik li ye monchè. Nèg yo pwisan nan sistèm nan, e Pierre Esperance pwisan, e ti gwoup boujwa m ap di ke m ap denonse yo. Yo gen anpil lajan nan men yo, yo pwisan, epi klas politik santi, klas politik tradisyonèl kowonpi a pwisan, epi m gen yon avi de rechèch dèyè m. Men le jou gen peyi kap fèt byen rapid, map parèt devan yon jij enpi m jije enpi tout moun vin a prèv nou. Pèsonn moun paka pwouve anyen enben jij la di misye inosan enpi misye reprann lavi l nòmalman. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Enben, mèsi anpil tout moun ki tap swiv mwen epi Babekyou mèsi anpil granmoun e m pa konnen kisa wap di kòm dènye mo, kòm byen ke ou pa renmen lè yo di w dènye mo a, paske w toujou di w pa pral mouri kounye a. Lè nèg ap di dènye mo yo, nèg ki pral mouri monchè m pa gen dènye mo. Kisa w di pèp la menm? Kisa w di? M ap di pèp la, m ap di, m ap di pèp la, m ap di moun k ap gade show sa, pou listwa e pou laverite moun k ap pale a Jimmy Cherizier, se yon pè de fami ki gen yon pitit fi ki gen 13 an, ki pa t ap janm patisipe nan vye zak sal, nan vye zak kowonpi sa. E ke nèg k ap fè politik santi, politik sal nan peyi Dayiti ap bat pou yo atribiye zak sa yo avè m. Men m pa tap janm fèl. M di moun gran ravin anpil kouraj map di ti lapli, bougòy e kili kòm chèf kap dirije gran ravin mete tèt nou anplas pa janm kite moun jwe nan lespri nou epi pou kraze sa nou kòmanse konstwi ansanm nan sa nou kòmanse konstwi ansanm nan ki se lapè ki se stabilite ki ka vin debouche sou devlopman peyi a on bon lè pou n ka wè gran ravin gen lekòl pwofesyonèl gen sant sante ki ka vin fè jenerasyon kap vin aprè nou an menm lè yap di ti lapli e te on bandi. Menm lè y ap di Bougòy ete bandi, menm lè y ap di Kili ete bandi, menm lè y ap di Izo ete bandi, menm lè y ap di Babekyou ete bandi, Krisla ete bandi, menm lè y ap di Ezekyèl, Iska, menm lè y ap di tout nèg Jenèf te bandi, an fanmi al mwen youn mwen tout, men n ap konnen ke chanjman sa peyi a jwenn jodi a se gras a Jenèf an fanmi a li. Pa janm kite moun jwe nan lespri nou, ann met tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou ka chanje peyi a. Dyaspora yo, met nan tèt nou anpil bagay k ap di sou rezo sosyo se moun ki pa vle nou retounen lakay nou, paske moun sa yo pè konpetisyon, yo pa vle gon lòt klas ekonomik ki vini, yo pa vle gon lòt klas politik ki la. W ap remake menm moun ki te la depi 1990 k ap fè politik yo, se menm moun sa yo k la an 2020. E kòmsi pa gen moun ki t al lekòl nan peyi a ankò, e kòmsi pa gen lòt jèn ki fè inivèsite, se menm moun depi 1990 yo n ap tande. Fòk nou konprann ke peyi a bezwen yon souf, moun sa yo echwe, 90 nou nan pouvwa, n ap dirije nan yon fason ou nan yon lòt, nou pa janm reyalize ann bay lòt moun chans yo. Ankò yon fwa Gustave Jonas, m byen kontan pale avè w menm lè w di anpil bagay ki pa verite, konsa anpil bagay sou mwen di e m ap kite m ap kite bagay ki 8 ki verite. Nan statistik, lè w di yon nèg di 8 bagay sou verite, li anpil. Sa vle di sa nèg la di a se yon bagay, yon travay serye l ap fè. Pou mwen menm, ou pi kredib. Mwen menm m pa nan achte figi nèg, dayè m pa ta ka achte figi ou m ale wi. Men, pou mwen menm ou pi kredib, pou mwen menm ou pi kredib ke yon ti vakabon tankou Morvan, ti moun ki pase pou bandi. Ankò yon fwa moun k ap tande m yo mèsi anpil. M kontan te nan live sa avè w e pou la premyè fwa. M pa konn si m ap ka fè live avè w lòt fwa ankò. Non, ki pa pwoblèm sa, ki pa pwoblèm, mwen m pa gen okenn pwoblèm. Jiska prezan m toujou di nou sa, m pa gen okenn pwoblèm avè nou non, m ap goumen pou nou depoze zam atè. Ah, bon, ou pa ka di w ap, bon, tande, nou pral ale m fin bay dènye, m fin bay mo de la fin an, men w pa ka di konsa ke w ap goumen avè m pou depoze zam. Ou pa konn reyalite zam pou di moun depoze zam. M konn reyalite, m pa konn reyalite zam nan men m konn reyalite geto a, m wè kòman yo itilize nèg k ap, m wè kòman yo itilize nèg ki gen zam yo. On nèg ki gen zam, on nèg ki gen zam nan men l avan pou l depoze l, gen seri de vakabon, fòk e pa yo ki la nan peyi a k ap fè e defè. Enben, mesi. Wap voye nèg kòmsi pou yo depoze zam. Ki seri de vagabon. Banm banm gade yon egzanp mwen pran avèw. Pitit moun nan mouri, pitit yon malerèz mouri. Nèg la pa menm kè de pitit moun nan k mouri non. Enben, kwè swa yè oubyen yè avan oubyen avan yè m pa raple m kilè nouvèl sa vin jwenn mwen. Daprè ou menm, ou panse bagay sa te gentan soti kilè? Kilè misye di pawòl sa? M pa raple m kilè, te gen yon moun ki t ap pale m pawòl sa, men jan enfòmasyon an vin jwenn mwen an, m pa renmen l, m pa konnen l, èske w byen konprann, moun nan ban mwen l manke, m di kèt, m gen dout sou li, m pa pale sou sa. Misye te di pitit moun yo te nan Jenèv. Li pran pòz li toujou gen yon chinwa k ap ba l enfòmasyon. E pou manti, se nèg ki nan opozisyon isi k ap ba l kòb e ke pou l kraze Jenèv pou fè afè pa l. Jan l ye la gen kòb li k ap vin jwenn li. Nèg ap fè afè pa l, li bezwen view, li bezwen bagay epi l gen moun an Ayiti k ap voye kòb ba li. Kounye a nou pran pitit moun, pitit moun yo mouri, n ap deplase dosye. Ah ou te zanmi misye anvan, ou te zanmi misye anvan ou vin konsa, anvan. Misye konn rele m li pale avè m, misye konn rele m li pale avè m, misye toujou kòmsi m di w gen konvèsasyon m pèdi gen m gen, m gen sou telefòn mwen. Kote misye toujou konn ap di m kòmsi e m apresye w, m konnen w pa nan vòlè, m konnen w pa nan kidnaping, menm jan a seri de nèg. Dènye bagay ki pral kraze dyalòg mwen a misye fè m pa janm pale a misye e la m pral wè misye se yon vagabon, se lè yo te kidnape yon doktè misye di e Krisla k kidnape l. M ap di yo ou konn Krisla pa konn fè kidnaping menn, ou pa ka ap lage enfòmasyon konsa w rele nèg la, w ap pale avè l ou anrejistre voice li epi w lage. Epi kounye a repons misye yo pral wè misye ap vin pran pòz frekan l avè m, e lè sa m te di misye nan gyèt manman l. Men aprè sa ou te vin retounen nan pale avè l ankò. Misye toujou ap ekri monchè. Bon m di w, avan al gad kilè misye te fè emisyon sou RSF avèk Yvner Joseph lan. Misye voye konvèsasyon an sou telefòn mwen ban mwen. Misye te mete m sou yon gwoup bat bravo pou lajenès m kite gwoup la, men m toujou kenbe nimewo misye pèsonèl. Li toujou ap voye tout bagay li yo ban mwen. Misye annik voye entèvyou li te fè a Yvner a ban mwen, epi m annik tchuip, m ekri tchuip, m ap screenshot li voye ba ou. Misye annik ekri m annik fè tchuip, m tchuipe misye paske m pa pran misye o serye ankò, m vin wè misye yon ti vagabon k ap detwi moun, m pa ret sou misye. Èske w konprann? Li lè pou nou bay peyi a yon chans. Li lè lè yon dosye pase, pou n kite se lapolis a lajistis ki fè travay yo. Paske nou pran rezo sosyo yo tankou tribinal. Bon di w pawòl Jonas. Gen nèg ki ka bezwen menn kòmsi amitye avè w. Se sa ke fò w analize enfòmasyon w genyen an. Yon bagay ka pase Dèlma 6 la menn. Epi nèg la voye enfòmasyon ba ou. Enfòmasyon l voye ba ou a, gen bagay la vre wi. Men jan l voye l ba ou a, l pa konnen l ni nan pye ni nan tèt. Li voye l avèk sansasyon ba ou, ou menm pou jis ka lage. Epi lè konsa ou menm nèg la fè w lage l epi w ap pèdi kredibilite w. Ou menm fòk ou kòmanse chanje fòma e pa w la. Lè w di yon pawòl epi tout moun di a depi e Gustave Jonas ki di yon pawòl. A 80 pousan e verite. Epi w gen 80 pousan, 60 pousan. Non jiska prezan live mwen e konsa l ye mwen menm m toujou chèche pase bagay sa yo rive vin jwenn mwen souvan. Sa yo. Tande, tande, tande Jonas. Tande Jonas, depi a 60 pousan moun kwè w papa, yon gwo pousantaj li ye. Sa vle di, ou sipoze sa w ap di yo dwe kredib. La wè li prete l tout tifi a te nan Jenèf. Yon tifi a konn pran nèg e e nan konn pran nèg nan Jenèf mennen bay nèg sou bèlè. Kounye a yon moun ki rele w ki ba w enfòmasyon sa, oh m gen chinwa, pran pòz ou gen chinwa vakabon. W ap betize. E pa gen pwoblèm granmoun. E mèsi anpil tout moun ki te la epi n konn bagay yo. Mwen menm m pral oblije ale paske fò m al bay madanm mwen love. E mwen menm son nèg ki gen madanm ou konn bagay yo frèm. E nan bagay ti vakabon ki fè m rete la. E ou wè nan live la la toujou. Ou wè li kouche la tankou zandolit m toujou di nou sa. Granm maten la nou konn bagay yo. M te anvi fè live la. M te anvi fè live la. Gon moun kap di m poko ale monchè poko ale. M paka pa ale fò m ale. Epi m konn bagay yon lòt lè. On pakèt on pakèt tan ou konprann sa m di w lan sa vle di e fò m ale. Pwochènman nap gen Babekyou ankò m pa konnen si Babekyou ap aksepte vin sou platfòm nan ankò sou sou sou. Nap pale nap pale lè gen nesesite pou sa. Nap pale lè gen twòp manti kap fèt nou oblije pale. Tankou tankou moun ki ap fè kwè dam nan te nan Jenèf, tankou moun kap fè kòmsi kwè se te bagay nou oblije pale. Ay di. Ou demanti sa, ti dam nan pat nan Jenèf. Ou demanti l ou menm. Nòmalman. Ti dam nan pat janm, ti dam nan pat janm nan Jenèf. Janm nan Jenèf, e nou youn pa konn ti dam nan. E Obed pat nan okenn baz nou, li pat sòlda nou. Nou youn pa konn Obed. E nou arete Obed, e pou le mond antye poze tèt yo kesyon sak fè n pa vle pran Obed, sou pretèks bandi pa e bandi pa arete bandi, yo pa vle al pran Obed, paske pandan pandan se tan yo tap pran pòz se yon nèg yo ap rechèche, yo tap pran pòz met kòb sou tèt li, jodi a fò y al pran l pou l vin pale, pou l bay pou ki moun li travay, kiyès ki te nan baz la avè l, konbyen nèg ki te fè zak la, ki kote zak la te fèt, kòman zak la te fèt. Ben ok. E se pou sa nou menm nou pa tiye Obed, daprè sa ou menm ou di la. Se pou sa nou pa tiye Obed, se pou Paske, yo gon bagay kap fè hit la, yo di manyen youn manyen tout, sa vle di nan sans si yo gentan konnen ti pitit sa se gran ravin li soti l mouri, yo panse nou te ka, vi ke, vi ke anpil, anpil rimè ap kouri se nèg Gabriel, pase te gon premye bri ki te kouri sou do kay, do kay pam, menm Robert di l, yo fè konnen l te nan baz ti Gabriel, sa vle di, e. Si si e sèlman si l te nan baz Ti Gabriel nou t ap toujou fè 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 menm reyaksyon an dimwens. Ken Paul voye moute vin di nèg la te nan baz Ti Gabriel, li pat nan baz Ti Gabriel. E pou lapolis pran. Men Obed Obed pa nan mawon ankò non. Yo jwenn Obed kounya, se pran Obed antre a Obed. Vin fè l pale. Pa vin kote ap bay moun manti. Oh nou pa nan oh nou pa nan bagay bandi arete bandi poutèt sa nou pa pran Obed. Daprè ou menm ou panse nèg yo gon bagay yap kache? Nèg yo gon bagay yap kache, yo gon djòb yo ba yo fè, yo pat bezwen Obed vivan, yo te bezwen tiye Obed pou yo te lage chaj la sou do lòt moun, epi pou fanmi pou fanmi Evelyne Sincère pat janm jwenn jistis. Èske w panse, èske w panse, èske w panse, èske w panse Obed ap pale nòmalman? Ou menm ou pa fè okenn, ou pa fè okenn tantativ pou Obed pale ba w, ou pa poze l okenn kesyon pandan l te nan men w lan? Nan teknik pou entèwoje moun nan, lè l pa vle pale, gen, gen, gen fason w ka itilize pou l pale. Men kounye a, tout fason nou ta pral itilize pou fè Obed pale, menm moun k ap detwi nou jodi a t ap di, a, nèg yo bat misye, yo fè l depale, yo fè l di, e, e li menm ki fè bagay la. Nou pa piske men l, nou pa bat li. E pou l al pale. Ok. Sa vle di ou panse nèg yo dcpj oubyen kèlkeswa enstitisyon ki responsab jan de bagay sa yo gen gen sifizamman de enfòmasyon pou yo fè misye pale nòmalman ba yo pou y al pran misye si yo pran misye. Si Obed pat la ki te ka gen tout deba sa yo. Jodi a Obed la Obed nan men nou. Fòk nou pa fòk Obed la Obed nan men nou. Obed nan men nou, fò nou pran Obed epi pou nou fè Obed pale menn. Ok. Sa Obed ap pede voye moute vin di si te lòt bò, Obed te nan Jenèf, tifi a te nan Jenèf. Jodi a, nou gen Obed nan men nou, pran Obed al fèl pale. Pa vin di yo se yon bandi k arete yon bandi nou pa pran l. Wont nap fè sèvi kòlè. Al pran l. Tèt chaje. Gon. Reyaksyon pitit yon moun. Bon mwen kesyon, ou gen pitit? Babe, mwen menm? Si m gen pitit? Non m pa gen pitit. M pa gen pitit men m gen yon pitit de kreyans la. Pitit madanm mwen, m konsidere l tankou pitit pa m pou byen di w. M pa gen pitit. Men m gen ti sè. M gen ti sè. Si e pou ti sè, m gen ti sè. Non. Ok, imajine yon nèg pran ti sè w, li vyole l, epi yo plizyè pase sou li epi li tiye l konsa, epi yon nèg pran, epi yon nèg pran lanmò ti sè w la, l ap fè politik avè l, Y ap kache dosye pou Ti Sòl la pa jwenn jistis. Non, monchè, sa t ap vrèman dwòl. Mwen, m t ap pase, s'il le faut, anba tè menm pou m gade m wè kote pou jistis lan fèt la. Mwen menm, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Gen bagay lè l rive m, gen bagay lè l rive m, m t ap tou fou wi. Lè m di m fou a, e pa fou kòmsi pèdi konesans mwen non. M t ap reziye m, m t ap reziye m pou tèt mwen pa menm ki bezwen m yo. Men, dènyèman la, pitit ou an manke mouri, pitit ou an manke mouri apre piblikasyon ki te fin fèt nan radyo, kote adrès kote l te ye. E se yon ti vagabon, yon ti vagabon ki rele Antipe Poulin, ki abite nan Laplèn. E Antipe Poulin sa, yon lè m t ap tande l sou Zenith, ki t ap pale, ki t ap di, e pa gen pwoblèm, m voye ba ou, ou pa reponn mwen, bagay. Se Antipe Poulin sa ki te pran foto. Foto timoun nan pibliye a, se foto yon patnè ki rele Zike Petri. Zike Petri se yon ameriken, yon blan, yon blan ameriken. Men ki tèlman renmen Ayiti, misye te fè yon nonb de tan Ayiti. Men se pa pitit ou an jan yo ta fè, vle fè kwè a. Non, e pa pitit mwen. Se pitit misye, paske misye se yon nèg, misye gen yon liv li ekri. Misye, w ap wè gen foto m poste sou Facebook avèk liv misye a. Misye ekri yon liv, epi misye voye liv la ban mwen. Misye se yon nèg ki apresye m, nou toujou ap pale. E lefè ke misye pale kreyòl byen, yon blan wi misye, e pa yon nèg k ap, yon blan, bon blan. Misye pale kreyòl nòmal, epi misye toujou ap bay m. Lefè ke misye toujou ap voye flè pou mwen sou Facebook, nèg kounye a ki rayi misye, gon patnè ki rele tèt li Zike Yile. Patnè ki rele tèt li Zike Yile a, gen dwa se menm Antipe Poula ki fè yon lòt fo kont. Epi yo pran foto pitit nèg la epi yo mete l a foto pa m epi yo di men pitit Babekyou. Men pitit li pa Ayiti non, ti dam sa pa Ayiti non. Li menm oubyen li Ayiti wi. Ey, ti dam nan, ti dam nan se moun ki fèt Etazini wi frè. Sa vle di lap viv Etazini nòmalman? Yo, m di timoun nan amerikèn li lòt bò al fèt, timoun nan pa konn vin Ayiti. Misye se yon blan ki antre Ayiti menm ki tap viv Ayiti, yon blan ki pran, yon blan ki pran yon fanm ayisyèn li marye avèl. Tèt chaje. Misye chaje lòt timoun. Al sou Facebook la ekri Zike Petri. ZEKE. Petri PETRUE. Wap wè misye menm, misye ekri liv, misye tout bagay, misye se yon blan. Wap wè misye tatouye nèg mawon sou li, misye tatouye drapo. Yeah m wè misye, misye gen, misye gen, misye gen long, misye gen long cheve m kwè. Yeah misye gen long cheve. M konn, m wè kiyès. E pitit misye, e pitit misye yo pran met sou Facebook la yo di e pitit mwen wi. M wè kiyès. M wè kiyès. Enben, pitit paw la li menm li pa li pa gen anyen. Nèg yo pat gentan pran l, yo pat gentan fè l anyen, yo pat gen. A a a a 2 a nèg yo al tiye l a fout manman l, a 2 repriz nèg yo fè tentativ pou yo te kidnape l, men gras a gran achitèk la, gras avèk bon lwa yo e li la toujou. E m ap tou pwofite di sa, depi m kriye anpil moun ap kriye, epi yon jès nou poze epi n ap tann. Men sèl sa m vle moun ki panse yo ka fè m kriye yo, jou m kriye anpil moun ap kriye. Ay jou Babekyou kriye anpil moun ap kriye. M toujou di fòk m toujou di fòk gon egzanp ki trase l pou m kriye pou moun pa kriye. M kriye anpil moun ap kriye monchè. Aprè rezo sa m ap tou fou, lè m di w fou a e pa fou m p ap gen kontwòl kò m ankò non. M ap tou fou. Sa vle di m p ap gen retni ankò. Pandan m ap pale avè w la m ap pale avè w a retni, gen bagay m pa vle fè. Men depi m fin kriye m p ap gen retni ankò. M ap jere tout sa m gen m jere. Tèt chaje. Pa gen pwoblèm. Pi pi respè tout moun ki t ap swiv mwen epi nou konn bagay yo deja. Yon pwochèn fwa n ap gen pou nou gen yon lòt emisyon m pa konnen kilè e ki jou ansanm avèk Babekyou. Mwen di l sa mwen m pa gen okenn pwoblèm pou l rele oubyen pou m rele l pou m fè l pale nan emisyon an. Pou l. Pa gen okenn pwoblèm, pa gen okenn pwoblèm avè w tou monchè. E m di w sispann lè w ap bay, lè w ap pale, w ap bay enfòmasyon, yo bay enfòmasyon ki vrè. Epi fini menm m pa gen pwoblèm avè w. Ou konprann? Epi lòt bagay ankò, bagay w ap pede di m rizyèz la, fòk ou fòme w, fòk ou konn kòman w ap pale, ou konprann, lè w ap di m rizyèz, ay sa m ap di w e verite yo ye, lè w ap pale fòk ou fòme w pou w konn sa w ap di yo. Ou konn slogan sa Babekyou, ou konnen moun yo tou kenbe l nan entènèt la papa e rizèz yo rele w nan entènèt la moun yo tou moun yo tou kenbe slogan sa wi Babekyou pandan m ap pale a gon moun ki di misye rizyèz vre. Yo bale, bale, bale moun yo bann di nou sa bale pou tout bon, nou konn bagay yo banm voye Babekyou ale. Babe.